Trè souvan, tout batay ta sipoze gen yon finalite. Men lansanb de batay ke nou fè sur le plan politique en Haïti surtout, pa janm montre vrèman te gen yon finalite. Sinon se de enterè mesken, de enterè endividyèl ki toujou prime. E gen yon fason ke fanm ak nèg ak nègès Dayiti fè politik ki toujou jwenn meyè fòmil ki adapte nan yon moman byen detèmine pou yo kapote e pou yo genyen pouvwa a nan men yo, piske ann Ayiti sitou, tout mouvman politik e pati politik, sèl prensip ki toujou mye aplike ladan yo, se pran pouvwa. Se jwenn fòmil pou pran pouvwa a e sesi de manyè makyavelik, se pa nenpòt kèl mwayen. Mentnan, èske jodi a n ap kontinye avèk menm fòm batay ke nou te fè depi 1700, 1800 e jodi a nou an 2021, èske n ap kontinye menm jan? Men kite m gade pou m wè ki si gen gran diferans antre la bataille de 1804 ki fè ke jodi a la République dominicaine e la République d'Haïti genyen on fose ki antre 2 peyi sa yo, sinon ke nan lespri nou sa ye sèlman lè n ap fè on ansanm de konparezon antre la République dominicaine e Ayiti, si n pa tounen chita sou listwa, enben nou fè, nou pran ògèy nou epi pou n pale menm si n pa metrize de kisa n ap pale. Nou fè on revolisyon kote ke nan revolisyon pa n nan, kontrèman a la République dominicaine ki te kwè ke lasyans ekstrèmeman enpòtan, menm si yo te genyen plis plenn pase n, men nou menm, pwodiksyon an, li te plis fèt nan bò pa n nan. Men kòm yo menm, yo te konsève gwoup moun ki te gen kòb e ki te gen konesans yo, nou menm, jeneralman, ki sa n te fè, malerezman, menm si gen de moun ki p ap dakò avè m, nou te prefere itilize yon fòmil pou ke nou te chase moun ki genyen yo, kouri dèyè yo. E, anfèt, nou te kouri dèyè ni moun ki gen konesans, ni moun ki te gen mwayen. La République dominicaine te fè lekontrè. Yo te konprann ke gang ak kòl, gang ki gen zam nan men, se de moun ki te dwe jije, se de moun lajistis te dwe sanksyone. Men se pa de moun ke nou dwe chase. Alò ke nou menm nou te kwè ke, e jiskaprezan, fòk nou kouri dèyè moun ki rantre nan leta ki milyonè. Fòk nou kouri dèyè moun ki fè biznis, menm si yo vòlè ou yo pa vòlè, ki gen kòb. E pou yon lòt kouch moun vin fè menm bagay la. Donk jodi an, Repiblik Dominikèn louvri pòt li l ap resevwa lòt moun k ap soti nan lòt peyi. E li fasil pou yon Fransè, yon Kanadyen, yon Ameriken rive Sendomeng pou l etabli baz li. Nou menm, m konprann ke se listwa, gon jan ke n ye, kilti nou diferant. Men nou menm, depi blan vini, se tè nou l vin pran, se afè nou l vin pran. Sa vle di ou wè, konsepsyon n dè choz diferant pa rapò a la Repiblik Dominikèn. Jodi an, de twa jenn fanm ak jenn gason rantre nan pouvwa, yo fè milyon. Men lè yo fin fè milyon, nou anvi chase yo. Fòk yo ale, yo pa dwe rete viv nan peyi an. On moun fin prezidan l senatè, fòk yo ale. Men nou poko konprann ke menm si moun sa yo te de movèz fwa, se lajistis ki dwe jije yo e fè yo purje pèn yo nan peyi an. E milyon sa a ke yo pran an pou yo viv nan peyi an, pou depanse l nan peyi an. Jodi an, menm sa ki te pase nan listwa, lè nou te kouri dèyè gwoup moun ki te gen kòb, lè nou te kouri dèyè gwoup moun ki te gen konesans, ann gade jodi an, gwoup nou rele sektè prive, boujwa, menm si gen anpil kalifikatif nou mete dèyè yo, menm si gen ki malpwòp, men gen ki pwòp tou. Moun ki gen konesans yo, kisa n ap fè jodi an? Èske n p ap kouri dèyè yo? Èske moun ki gen ti mwayen yo, n p ap kouri dèyè yo? Or, nou konnen ke il faut avoir un peu de tout pour construire un monde. Donk, si n ap konstwi yon peyi, èske n ka konstwi l sèlman ak moun ki nan geto? Èske tou nou ka konstwi l sèlman ak moun ki anwo, nan zòn kote n rele zòn moun ap pi byen viv, kontrèman ak moun ki Lasalin, ak moun ki nan Site Solèy? Mwen panse n ap bezwen lè de. E n ap bezwen ni moun ki gen kòb, ni sa k pa gen kòb. Donk jodi a, mwen panse pa rapò a yon fòm de ideyoloji k ap degaje nan peyi an, pi gwo k ap toupizi pi piti, kesyon koulè an, Prezidan te souliye li yè, ki poze reyèlman nan sosyete an, men m panse chak grenn Ayisyen ta dwe fè yon depasman. Paske si se chak Ayisyen pou kont pa l ki konprann ke se li ki gen solisyon, se li menm ki genyen kle devlopman an nan men l, kle chanjman an, nou fouti. Paske an Repiblik Dominikèn gen mizè menm jan ak Ayiti. Men nou konn sa yo fè, gen de kote yo pran prela, yo bare mizè la, lè touris lan vini pou l pa wè l. Alò ke nou menm, nou tèlman panse n rapid ak yon telefòn entelijan, kèlkeswa pil fatra n wè, nou fè l reprezante yon ansanm de vil, de pwovens. Imaj nou vann yo pa jwe pou nou. Donk jodi a, epi fò n sispann fè ipokrizi. Ipokrizi an tout kote. M ap gade w, w ap gade m, n ap fè ipokrizi. Donk je koken an, ann fini avè l pou nou redefini yon ansanm de pwen fò nan peyi an ki ka pèmèt ke n devlope. Menm si lè nou gen kòb nan men n, nou gagote l. Men jan n abitye di l nan emisyon an, peyi an pa gen lajan. Men nou tou mete yon bemòl dèyè l. Peyi an pa gen sifizamman de kòb pou l devlope nan sa k gen la a. Paske fòk Ayisyen kontribye plis pou n pwodui. Men malerezman, ti sa ki genyen an pa ka chanje peyi an. Men l chanje lavi anpil fanm ak gason nan politik, ke se swa atravè Petro Caribe, kesyon blan ki te vin avèk kòb se YRH. Nou gaspiye lajan yo. E jodi an, gen de moun ki gen de batay ke y ap mennen, men batay lan pa ka abouti. E trè souvan, se pa menm moun ki anfas yo non ki anpeche batay lan abouti. Se ipokrizi k nan kan nou menm, nan sen nou menm. Kote ke n ap kontinye di ti nèg pa ka byen ak ti nèg. Nou kwè nan sa, n antre l anndan n. Men n tèlman bay kout ba. Se sa k fè ke n mal pou n avanse. Prezi Monjean, bonswa. Bonswa konpàt Joseph, bonswa tout peyi a, envite nou se Arnel Belizaire. Bonswa Arnel, kòman w ye? Bonsoir mon frère, bonsoir mon ami. M plis abitye a Marco. Wi, sa se kanpàn. Wi, sa se kanpàn. Se yon plezi e yon onè mesye jodi an pou m anfas nou. E m ap toujou konplimante n paske nou kenbe malgre lè difikilte rankontre. E m ap toujou di nou gen anpil. Nou fèk kòmanse wè. M ap toujou ankouraje n pa dekouraje paske si mwen m te kite nèg bò isi dekouraje m pa t ap gen chans ni opòtinite pou m la nan estidyo avè nou jodi a. Se yon plezi ankò yon fwa pou nou la pou n al debat sou pwoblèm peyi a e kòman n ap fè pou n kontribye nan retire l nan sa l ye a. Bon, de manyè espesyal, Arnel, mwen kontan wè w, rewè w ankò aprè plizyè zane. Bon konba. M panse ke w se yonn nan nèg ki petèt gon gon trajektwa ki make avèk kesyon lit. M swete ke gon jou batay w ap mennen an, li gon rezilta. E rezilta a pou pèp lan benefisye l. Ann kontinye. Non, avan w ale Plezi, sou sa frè an lan di an, m pral di w. Ou wè nou nan batay chanjman, akonpanye moun ki pi mal yo, gen 2 bagay pou toujou met an tèt. Youn se prizon, lòt la se lanmò. Toutan ke ou poko jwenn rezilta, toujou pwojte 2 bagay sa yo devan. Prizon, lanmò. Paske reyisit pou byennèt lan, sitou moun ki fèt tou kondane yo, monchè, gen moun ki di son itopi, mwen m pa janm kwè l konsa, men son lon konba l ye mon frè. Il faut avoir du courage et la volonté pou toujou kenbe l, paske se youn nan batay ki pi difisil isit an Ayiti. Bon, Anel, ou te nan prizon, ou pase anviwon 2 zan nan prizon, e sa? Bon 2 zan. Bon 2 zan, ou fè 2 zan nan prizon, epi kounye a ou lage, ou an libète, ou reprann mikwo, ou kontinye batay la menm jan. Fon ti pale peyi a. Kiyès ki te arete w, kiyès ki lage w? Mwen ka di ke arestasyon m nan se t on erè l ye de la part de joveneliste yo. Paske pou ki rezon m di se t on erè? Mwen menm m toujou di ke yon nèg ka toujou mete w disponib pou lajistis. Men lè otorite yo anpeche ke w al parèt devan otorite jidisyè konpetant yo, se yon krim ke l ye. Mwen arete le 29 novanm, nan pledwaye k t ap fèt nan tribinal lan, mesye yo te gentan defere dosye m pa devan le cabinet d'instruction depi le 28 novanm. Sa vle di ke M te jije avan menm ke m t arete. Wi, paske nan rapò la, lè komisè gouvènman an fin li pli l lan, jij lan repoze l kesyon ankò. Ou di dosye defere par devan le tribunal de première instance le 28. Men Arnel arete le 29. Sa vle di ke menm kote ke mesye yo te met manda damne an, paske a chaj ke yo te mete an, pou yo, lè m te konn ap di nan radyo, Arnel Belizaire se yon nèg ki clean, ki dwat, anba l pa mouye, yo pa t janm te kwè. Yo fin defere dosye m par devan le cabinet d'instruction, yo vin arete m aprè. Lè yo arete m aprè, yo pa menm ban m chans serye, yo remèt diye dosye m. Èske se pa yon erè yo fè? Non, yo fè l volontèman, paske yo pa t arete m pou m te rete la. Se yon anmèdeman m te ye. Yo arete m pou zwazo bèk fè te tou al avè m. Men yo pa janm kwè ke lè yon nèg sot ba l se yon pitit mirak, ke l gon liy. Paske akonpanyeman ke m jwenn ki fè de mwen sa m ye an, se moun ki pa gen non yo. Se Bèlè, se Lasalin, se Site Solèy, se Solino, se Gravin. Sa vle di ke moun ki pa gen non toutan yo. E m vin jwenn yon avantaj, moun Dèlma ak Taba fè de mwen yon onorab. Mwen konsidere tèt mwen kòm yon pitit mirak ki sot nan nivo kote m rive an. Pou moun Dèlma ak Taba pran m pou yo fè m bat yon kandida pouvwa alepòk sou Preval, ki te trè pwisan, moun Dèlma ak Taba fè de mwen onorab depite. Pou rezon sa yo, mwen di m p ap janm lèd. Lè Diye vrèman vin ap poze m yon seri de kesyon, se te yon plezi pou mwen, mwen menm, pou m te ouvè kè m, pou m te ouvè tout sa m genyen ba li. Aprè lè yo fin ankete, yo vin di pa gen anyen pou yo repwoche m, yo remèt dosye an. Mesye yo pa menm pran yon semèn, yo te gentan remèt DEA, FBI dosye m. Men poukisa DEA dabò? Bon, paske pou yo, tout politisyen k ap pale fò, jan yo te di ke gen 19, 20 moun anba a, m kwè gen 18 ki nan dwòg. Pou yo, lè mwen menm m ap viv jan m ap viv la, m ap batay, yo mete m pami moun yo. Men m te toujou di yo, m fè yon chwa pou m ret clean. Paske a moun m ap batay yo, se de moun ki pa gen vwa. M pa gen gwo akwentens, gran nèg, ni gwo mouche. M se yon nèg ki sot anba, moun Dèlma ak Taba fè de mwen onorab depite du pèp, m konpòte m kòm tèl, m pa janm gen foli achte ran, m pa janm gen foli fè transfè de klas. M toujou rete nan nivo yo mete m nan pou m kenbe onorabilite an, m pa janm fè foli al chache ran. Paske depi w nan fè foli al chache ran, ou bezwen gwo kay, ou bezwen gwo machin, ou pral tonbe nan bagay lèd, w ap pèdi sa w ye a. Enben yo pa t janm te kwè l. Lè Diye fini, m di w, nèg yo pa jennen. Yo remèt FBI dosye an, m kwè menm semèn nan. FBI vini, fè m siyen papye pou yo t al gade ki koulè slip m te mete an 2000, ki manje m te konn manje, ki kote m manje. Lè yo fin detripe m, yo wè pa gen anyen ke yo ka repwoche m, yo voye rapò bay pouvwa a. Yo di pouvwa a, anbasad amerikèn ke nou mete nan dosye Arnel Belizaire lan, nou pa jwenn anyen pou repwoche l, sa vle di ke nou menm nou mèt avanse ke avèk dosye si nou genyen. Enben, ou konnen olye ke otorite jidisyè yo fè travay yo, di fèt ke jij ke m te gen sou dosye a te yon jij Lamothe, yo pa jwenn anyen pou yo repwoche m, yo fè jij Godly deziste sou dosye a. Kounye a m vin rete san jij. Avoka yo ki vin wè ke m rete san jij, mwen tribinal, mwen nan prizon, yo fè yon aksyon an habeas corpus auprès du doyen, ki se nan tèm ke nou tout konnen an, ki se juge de liberté individuelle. Dwayen an ki t ap travay pou ekip Jovenel la, paske l te gen yon obsesyon minis, nèg yo fè l konprann ke si l lage yon nèg kankou Anel Belizaire se yon pwoblèm. Mesye a deside ke li pa konpetan pou l statye sou habeas corpus lan. Enben, men sa k fè m pase 2 zan nan prizon, m pa janm gen chans. Men talè, poukisa w di se jovenelis yo ki t arete w, alò ke yo fin arete w, yo fè DEA tande w, yo fè FBI tande w? Sa k di tou se pa Zwazo bèk fè? Etazini menm, zwazo bèk fè menm ki te mande pou yo arete w. Ou konnen pa abitid de fonksyonman ak zwazo bèk fè, zwazo bèk fè pa arete w, mete w yon kote pou l al chache prèv aprè. Zwazo bèk fè pran letan, li fè travay la jan pwofesyon an mande pou fè l. Se sa fè w wè Marco m bay tout nèg defi mwen. Lè m parèt la m di yon bagay de Marco, m gen tout prèv sifizan yo deja, si w ta oze konteste, pou mwen m pou m lèd ou, pou m parèt pou m di 1, 2, 3. Enben se menm jan an. Lè yo pral arete m nan, m konnen. Men m pa t konnen yo t ap fè l lèd konsa. Paske mwen te di direktè jeneral aktyèl ladwann nan, li nan trafik zam. Paske li fè detournement de zam sezi par la douane. Nèg yo mande m poukisa m di sa. M di al mande Ocnam Clamé Daméus poukisa l te fèmen dosye zam ke yo te transfere nan pakè a. Kote zam sa yo te pase. Nèg yo di m non, w pa ka fè l konsa. M di mesye tande. Le directeur général se li menm par devant la loi ki abilite pou angaje ladwann. Si ladwann fè yon sezi zam, yo bezwen swivi legal fèt sou li pou yo voye l devan le parquet. Se direktè jeneral lan k ap pran rapò dwanye k te fè sezi an, l ap mete yon pli de couverture sou li, l ap voye l par devant le commissaire du gouvernement. Poukisa yo retire rapò dwanye k te fè sezi an? Yo fè direktè afè jiridik lan fè yon ti lèt, mete de twa ti zam a spesifikasyon yo, yo voye bay pakè a. Mwen di, mesye, ann klè, se yon teknisyen ke m ye. Si jodi a nou vle fè yon lòt bagay, fè l, paske se direktè jeneral nou, se direktè afè jiridik nou, nou ka fè sa nou vle, men mwen, mwen di w ke mesye sa yo enplike nan detournement zam e minisyon sezi. Lè sa rive, yo te gen pouvwa, yo te pwisan. Nèg yo ap bare m, yo bezwen mete mwen menm nan yon sitiyasyon enkonfòtab pou yo montre mwen k pa bon an. M pral aranje m pou m al fè bri a sa paske OCNAM pa bay swit a dosye an. Enben, du fait ke m te yon anmèdeman deja pou yo, e m pral eklate yon gwo dosye konsa nan yon moman ki te frajil pou yo, yo ale pi vit. Men kòm yo pa gen matyè sifizan pou yo kenbe m, yo lage chaj lan, ok, sou Zwazo Bèk Fè ke yo konnen k pa renmen m. Paske m te fè yon gwo kont a Zwazo Bèk Fè pou 3 milyon 5, pou, wè, 33 milyon 500 konbyen mil dola ki te pase nan palman ayisyen. Mwen te mande rapò pou yo te di m kisa yo fè a 33 milyon an, yo pa ka kite lajan pèp ameriken an ke l ba an sipò avèk pèp ayisyen pou yo fè konplo avèk otorite lakay mwen pou yo detounen l. Men yo ize de sa pou sa k te mete diskisyon, yo panse ke m pa dwat. Lè yo vin rann yo kont ke m dwat, yo itilize pwòp frè m ankò, sa k ta la pou fè jistis. Paske yo fè l konprann ke si l kenbe m anndan, y ap fè l minis. Jiskaske yo drive l nan fatra, yo fè l vin tounen yon dechè li menm, li pa janm minis. Epi lè m gen chans m parèt devan tribinal, m gen yon òdonans de non lye k sòti pou tout sa yo te tante repwoche m yo. Jodi a m ka di w ke lajistis fè travay li. Ki jij sa a ki t ap vin minis la? Le doyen du tribunal de première instance, Bernard Sainvil. Se li menm ki te dwayen. Se li menm ki te genyen pou devwa pou li te kapab tande habeas corpus mwen an. Paske pa bliye ke m te nan yon batay politik dirèk anfas le prezidan Jovenel. Du fait ke m fè batay opozisyon, m fè batay pouvwa, mwen konnen nan yon batay anfas yon prezidan de la Repiblik dirèk, li ka toujou fè ti bagay sa yo, pa gen pwoblèm. Se le commissaire du gouvernement. Men mwen m t atann lè m parèt devan jij. Paske m kòmanse batay, Marco, ou jèn, mwen m pral gen 52 zan, depi 1988. Premye batay m fè, batèm de feu m, se batay kazèn Palè. M abitye fè batay a zam. M abitye fè batay pouvwa, m abitye fè batay opozisyon. Mwen konnen ke pouvwa ka itilize anpil stratajèm ilegal pou arete w. Men, lè w gen chans ou parèt devan lajistis, ou konnen ke otorite jidisyè yo ap fè ladiferans. Men se lè ke mesye yo vin aji konsa, mwen vin teni kont de pozisyon prezidan Jovenel te konn toujou ap repete lè n ap bay lan, 50 jij kowonpi sa yo ke l mete an, se sa k mete nou kote n ye. Men malgre tou, m pa t janm te dekouraje paske m te di klèman, jou m gen chans pou yon jij ki pa yon vandi tande m, m ap lage. Men aprè dezan, m jwenn chans lan, m al devan tribinal, kòm j'avais toujours prédit, e ke jij lan tande l, li wè l, li fè analiz dè fè, li sòti òdonans li an ma favè. Epi jodi an, mwen menm se sa m ap toujou di tout frè yo. Avèk jan de moun sa yo ke nou menm n ap gen kòm otorite, si ou menm jenn gason ou vle fè batay chanjman reyèl, fò w pa pè soufri. Fò w pa pè viktim. Men se yon sèl bagay pou toujou kenbe, kenbe ou menm. Richès ou, se Marco. Ou ka gen bèl kay, ou ka gen anpil lajan, ou ka gen bèl oto, men depi w akra, ou pa anyen. W ap toujou rete drug dealer, w ap toujou rete krazèd peyi. Ou mèt achte tout otorite yo. Men devan moun serye nan peyi w ap toujou pa anyen. E pandansetan, yon ti piti ki itilize mikwo l pou l fè tèt li yon sitwayen, l ap gen plis valè e enpòtans nan je moun serye yo. Mwen menm se sa m toujou kwè. E sa fè m toujou di moun yo, m gen yon patwon ki te antre m nan sante piblik, se yon modèl ke l ye pou mwen, ki rele Josette Bijou. M p ap janm fè yon betiz pou l pa ta ka di men pitit mwen ankò. Paske manman m pa gen non. Se yon malerèz ki t ap vann nan mache. Yo fè chemen yo, yo monte jiskaske yo rive kote yo rive a, non yo pa sal. Mwen menm ki pitit lan, yon sèl patwon ke m te genyen, se nan papye mache l te ye, l te rele Maney Manis Léger. Depi lò, se Leta k patwon m pou jiska jounen jodi an. M t ap touche, lè m te nan lame, 349 goud. Premye ti chèk ke m genyen. M rive nan faz kote m ap touche 4750 dola ameriken. Alò pou di m, m sot pase tout mizè sa yo nan piti pou m rive nan nivo sa, pou se lè sa m gen foli rich, pou m al pèdi Arnel Belizaire lan, enben se fòs sa m genyen mon frè. An depi de tout sa m andire, moun di m mesye, m pa konprann misye, e New York li te ye? Pou misye pase tout mizè sa yo nan prizon an pou l toujou ret konsa, moral mwen pa janm bese yon jou. M pa janm regrèt yon jou Marco. Paske m konn kote m te rantre. Premye eksperyans m fè anfas nèg sa yo nan batay lan, se lè yo te arete 11 moun Lasalin pou mwen k pa gen non. M antre anndan yon gadavi, m al rete ak moun yo jiskaske, poukisa m te fè l? Se pa pa frekansite, paske m konn reyalite peyi m. Lè se moun ki pa gen non yo, se menm jan a fatra l ye. Yo just lage yo yon kote lè yo sonje yo petèt, oubyen y ap bale a netwaye yo a wè peche ke yo te fè yo abi sa, mwen menm m te oblije pote m garan. Paske se mwen ki te gen non. E non m genyen an, se gras a yo. Paske se nan eleksyon m t ale, m te onorab depite ki te fè m gen non. Enben se garanti sa frè m. Ki pèmèt fè w kenbe 2 zan. Si w wè m parèt fre konsa, e pa New York m sòti. Ou pase 2 zan nan prizon Arnel Belizaire. M ap sonje sa la tankou jodi a. E se Gary Pierre Paul Charles a 2 zè, e pa t nan studio sa non, dèyè a. N ap fè yon pi bèl bagay, yon pi gwo bagay dèyè a. Pi bèl bagay nèt. E Gary Pierre Paul Charles ki di, apa pa gen pèsonn nan opozisyon an ki leve ti dwèt pou Arnel Belizaire ki nan prizon. Jou sa nou fè yon emisyon, nou fè nenpòt 30 minit, n ap pale de ou, de konba w t ap mennen. Kijan w santi w lè w ap mennen yon batay avèk yon gwoup fanm, avèk gason, ou rive yon kote, yo arete w, ou sot di la e pouvwa ki t arete w, men nou te panse genlè se zwazo bèk fè jodi a ki t arete w, ki fè tout moun te fè silans, men yo arete w, tout moun ki nan opozisyon menm jan avè w ki t ap goumen bò kote w yo, yo youn pa okipe w, yo pa pale pou ou, yo pa defann ou, yo kite w nan prizon an e ou pase 2 zan nan prizon. Kijan w konprann sa a? Mesye Marco sonje yon lè n te nan emisyon la dèyè a, m di w mon frè, ou konn ki pi gwo pwoblèm m genyen? Se paske m ap mennen yon doub konba. M ap batay ak moun ki ta sipoze bò kote m yo, m ap batay anfas pouvwa. Ou sonje? M sonje sa. Ou di m poukisa m di w sa? M di w monchè m pral di w. Moun ki di ki nan lopozisyon jodi an, m t ap batay anfas yo lè yo te nan Privè a. M te di se move zafè yo ye. Yo vin monte SDP yo, m di mwen menm Anèl Belizaire m pa pral sal men m p ap janm al nan SDP. M di sikonstans lan, prezidan Jovenel tèlman fè erè. Mwen di e pa li k pwoblèm nan non, men se li menm ki pòt lan. Pou nou rantre pou n al rezoud pwoblèm nan, nou oblije ouvè pòt lan, si n pa ka ouvè l fò n kraze l. Men pi gwo enmi Arnel Belizaire, se pa ekip Jovenel lan, se ekip ke k ap goumen bò kote m nan. Paske pwoblèm yo genyen avè m, yo di ke m konfliktyèl. Men non m pa konfliktyèl. Si m ap repwoche Marco, kote ke l pa gen dwa chita nan studio a la pou l ap manje, nou mete Marco deyò, ou pa ka vin chita ou menm nan studio a devan mikwo a pou ap manje pou atann ke mwen menm m pa kritike w. Mesye yo pa renmen sa. Lè m fè l, yo gen yon pwoblèm a sa. M di, mesye, m pral di nou byen. Mwen menm, lè m bezwen fè manifestasyon, e Site Solèy m ale, e Bèlè m ale, e Lasalin m ale, e Solino m ale. M pa al pote kòb ba yo. Paske m pa genyen. M sèlman al montre yo ke si jodi a nou pa met ansanm pou n leve lavwa, yo p ap tande nou. Paske vwa pa w, si w al pase l separe, si vwa pa vrèman kanpàn la al pase l separe, yo p ap tande nou. Men si nou mete tout vwa yo ansanm pou n fè bwi a, y ap tande nou. Donk ke mesye yo pa renmen sa yo menm. Yo bezwen moun pou yo manipile. Yo bezwen moun pou yo kontwole. E vwala ke Arnel Belizaire li menm se yon esklav dè chan ke li ye, li se yon rebèl. Mwen se yon, m se yon bosal. Mwen se yon mawon. M pa fè tchoul moun. Yo gen pwoblèm ak sa. E gen anpil ladan yo ki pa dwat. Yo gen yon pwoblèm, yo gen yon vètèb ki pa bon nan kolòn vètebral yo, yo pa ka kanpe dwat. Lè yo tande jodi an, san fas zwazo bèk fè, yo met Arnel Belizaire, monchè m garanti w moun sa yo pa ka pale. Paske yo pa ko kwè ke se pa zwazo bèk fè k mare m, e yo pa dwat yo menm, yo pa ka pale pou zwazo bèk fè pa mete yo nan lo a. Gen yon tantativ, m sonje premye moun ki fè yon tantativ, se Gary. Lè yo ban m yon apèl, m rele l, m ap pale avè l, m di, misye m pa konprann. A pa yon pakèt blofè nou ye? Kòman fè ke jodi an men nou fin pale ou pa rele nèg ou yo pou vin mande yo sa k pase ki fè ke yo pa janm akonpanye m? M tande ou menm pafwa k ap fè ti kout bèk ou pa janm rele nèg. M di misye w ap fè w konplis. Monchè, gen yon tantativ ki fèt, yo fè yon delegasyon, yo vin wè m. Se sèl sa tou k te genyen. Men m te di Youri, pa bliye Youri, wè moun SDP yo k vin la? M di misye w konnen blòf yo pa renmen m. Misye di m poukisa w di sa? M di misye moun sa yo p ap janm renmen m. Paske yo pa onèt. Yo toujou bezwen moun pou yo manipile. Difèt ke m pa t aksèpte pou m te rantre nan SDP, yo te toujou konsidere m kòm yon enmi. Malgre mwen menm, lè m ap fè yon mouvman, yo sòti pou yo bòykote l. M di misye m al atè a, m al konstwi fòs mwen. M di misye poukisa fò m renmen lè m ap sòti manifestasyon mwen k lanse l, mwen m al pran Site Solèy. Oubyen m al pran jis anba Lasalin. Oubyen m al fè l Bèlè. M di misye se paske Chak fwa m antreprann yon bagay, difèt ke se pa yo menm y ap mete l an feblès. Men kòm moun sa yo se renmen yo renmen m natirèl, yo toujou akonpanye m. Mwen di misye si w ap fè yon bagay, pa panse ke w wè tout moun sa yo, ou pral wè yo kanpe bò kote w. Mon frè, fò w di ke sa m di Youri a, l genlè rele yo, l eksplike yo li, pou jan yo aji an. Men pa di Youri di non. Monchè, m pa janm wè yo ankò ditou! Pou jiskaske M pral lage nan prizon. Men yo di yo k lage w wi. Ah man, pa n serye monchè. Marco, nou di verite a la. Yo di l nan akò a. Marco, nou di verite a la nan studio a deja. Wi. M pa janm moun SDP. Si yo t ap lage moun Marco, se manm yo yo t ap lage anvan. Nan 56 moun ki genyen kòm prizonye politik pa vre? Si se akò k t ap lage yo, e pa mwen k di pa gen akò, se pa mwen k di pa rekonèt akò, se pa mwen k di ke moun SDP pa gen dwa pale nan non m, e pa mwen yo t ap lage. Enben, si nou kontinye fè l, n ap fè menm bagay a otorite yo k ap bay peyi a manti an epi n ap repete manti ke y ap bay la pou l vin reyalite. Pa gen akò e SDP pa t ap janm renmen m lage. Donk se yon fo gòl. Gòl yo di yo fè avè w lan se yon fo gòl. Yo poko menm fè gòl. E m pral pwouve w pi devan yo poko menm fè gòl. Kouman w ta fè vle mwen se advèsè w e mwen gen pwa atè a? Pou ki rezon fè m toujou di l, paske m pa janm ap detwi pèsonn a lang mwen pou m moute on lòt. Lè m ap òganize yon bagay nan lari an, se moun yo m al jwenn ki òganize l aprè yo ban m responsabilite a. Nèg yo pa renmen sa. Vin fè jodi an, mwen menm mwen lage. Se paske gen jij o nivo de la cour d'appel. On nonm, si w te nan yon akò, ou t ap fè menm sa m te fè epòk lè n te fè akò El Rancho. Ou t ap di prezidan an fò w ban m yon preyalab pou montre m bòn volonte w. Si w ban m yon preyalab, lè sa a m ap avanse. Mwen m fè l. M di prezidan Michael Martelly, m pa gen dout sou bòn fwa w. Men, montre nou ke ou vle fè yon avanse. Sa w vle, fò w lage nèg nou yo. Mesye, kiyès ki sou dosye nèg sa yo? M pa konn anyen non mwen, pa mwen n ap di bay repons. Li fè, nou fè tout demach, li lage Timothée Rony Biwo Odije. Se aprè n al chita sou tab nou negosye. Alò, m, si m pa t konn negosye liberasyon prizonye politik, nèg t ap spekile voye monte, lè sa m te ka dakò. Ou te ka dakò. Ou te ka kwè tou e yo k fè lage w. Si w gen akò ou ka lage prizonye politik, se ke w gon fòs. Jistis la, se youn nan pi gwo mal peyi a. E sa n t ap pwone, chavire sistèm nan pou n kraze leta pouri a. Ou ta pran ministè de la jistis. Ou ta pran ministè de lenteryè. Yon fason kote ke w gen moun, sa n t ap kritike a, m t ap mete nou nan dimansyon pou n al korije l. Poukisa k fè ke w gen fòs konsa, ou fò konsa, epi e pa ou k gen ministè de la jistis, e pa ou k gen ministè de lenteryè? Kote ke se zouti sa yo nou bezwen pou n pote chanjman reyèl ke nou t ap kritike a? Men m pa vle rantre nan sa yo, paske m te gen yon alye si nan batay lan, lè Rony Colin te voye chèche m ki rele Nènèl Cassy. Kòm se alye m, nou pase anpil mizè nan batay lan, gen anpil desepsyon. Mwen menm, m pa pral choute sou SDP. Men m vle tout manm SDP yo konnen ke m pa t janm nan yo, mwen p ap janm nan yo. Mwen gen yon alye si ki rele Nenel Cassy, ki gen yon eksplikasyon pou l ban mwen. Lè l fin ban m eksplikasyon an. Li poko ba ou li? Non, li poko. Lè l fin ban m eksplikasyon an, si m al anfas li, m pral anfas li. Si pou nou rekonsilye, n ap rekonsilye. Paske mwen, m pa youn nan moun k ap eseye detwi moun a lang mwen paske m bezwen parèt. M pa gen feblès sa a. Mwen menm, fòs mwen, se toujou rete kwè nan moun ki pi mal yo, se toujou rete akonpanye moun ki pi mal yo epi pwoteje Arnel Bélizaire. C'est ce que j'ai comme richesse et m fier de ça e se li m vle kenbe. Tout moun k ap spekile, k ap voye monte, k bezwen kondisyon de vi yo chanje sou tèt mizè moun m ap batay pou yo, yo mèt ale. Men pa fè vedèt lè m la. Paske pou m pa lèd yo. Pa gen youn nan SDP m pa ka lèd si m vle. Men, m pa chwazi pou m rantre nan yon batay anfas yo paske batay la fèk kòmanse. Yo pral pran desepsyon, yo pral vin rejwenn mwen nan lari an. Se ke m pa vle santi m jennen, byen si. Wi, yo pral vin rejwenn mwen. M pa vle santi m jennen lè yo vin rejwenn mwen nan lari an pou m t ap voye monte sou yo, pou m jennen, pou m pa ka resevwa yo. Paske, jodi an, se sa k mete peyi an la. Difèt ke moun nan fè yon erè, olye w diskite avè l pou konnen pou ki rezon fè sa k te rive, ou chwazi detwi l. Yo fè menm bagay yo. Enben, mwen menm se pou sa m pa antre nan lojik lan, e mwen, mwen di moun ki pi mal yo. E m di sitwayen konsekan, onèt anndan peyi an, benefis di dout la yo ka toujou kontinye fè m li. M poko mande konfyans. Paske se ti nèg mwen ye, e sitou politisyen ayisyen tèlman sal jodi an, yo bay noze a tout moun onèt. Sè ke difèt ke m chwazi fè politik, m toujou gen tach la sou mwen tou. Se atravè de aksyon ke m pral poze yo, jan m ap toujou kontinye konpòte m. Monchè, fò yo ta mete anpil klowòks, kòm yon bagay aprè moun andeyò konn mete an. Digo. Digo. Ok? Se fò m travay anpil pou moun yo mete l pou wè si yo te ka lave m pami mòd de politisyen sa yo. Paske mwen m toujou di tout nèg, m gon alye politik mwen di l m pa pral kache nan fè nwa, m pale a Marco m di l, m ka chita a tout moun mwen pale Marco. Men pozisyon Arnel Belizaire, liy politik mwen pap janm chanje. Mwen se Lavalas. Mwen chwazi Lavalas paske m se yon disip Jean Juste, Père Gérard Jean Juste. Si jodi a m rive kote m ye an la, se pa ni manman, ni papa, ni Jimmy Trivòb, ni Meuse, ni Brandt, ni Akra k te fè m rive, se gras a moun ki pi mal yo. E se nan liy Jean Juste lan m te rete ki fè ke yo te fè de mwen sa m ye an. Jodi an, si m nan konba ak yon nèg, m wè ke se paske w vle woule yon machin nèf, se paske ou vle fè yon transfè de klas pou al rete dans les hauteurs, pou ka gen yon nivo, mwen m santi m enkonfòtab. Malgre tout sa w tande Marco, m toujou ret menm kote an. La m fè eleksyon m, la m fè tout tan depite m, la m fè biwo depite m, la m fè kanpay senatoryal mwen, e la m toujou ye. Dèlma 29? Dèlma 29. La m toujou ye. Donk sa vle di ke lè w sot nan prizon an la, w ale la? La m toujou ye. Ok. M te gen yon ti kay. M te achte yon kote, m te gen pwoblèm, m te pran kòb sou li, m pèdi l nan plan pou 256 mil dola paske tan an te rive, m pa t gen mwayen pou m te peye l, m pa rele gran nèg mwen, monchè m te fè yon erè m pran kou m, m andose kou m. Mwen gen yon dèt nan BNC, nou te prete m, m te kòmanse peye l nòmalman. E ke m vin al nan prizon m pa ka peye l, pa gen yon nèg ki pou di mwen te rele l, m te di l peye de twa mwa m mwen. Mwen gen frè m, zanmi m anndan m ki se, ki rele Pierre. Yo asasine Pierre, m pale ak yon zanmi, li di m li gen moun k ap fè antèman an pi bon mache pou mwen. Kòm se zanmi m, m pa vle nonmen non l piblik, m di misye konn sa k genyen, nenpòt moun ki avè m gen menm enpòtans avè m. Si m pa ka bay Pierre yon antèman 500 000 goud, sèke m pa diy. Mwen di Betty sa, Betty ale l al pran yon ponya pou mwen, nou bay Pierre yon antèman serye. Se konsa fò w chwazi viv. M p ap fè anyen nan fè nwa ak kikonk. Yon fason, lè m chita dèyè mikwo la pou m ka pale, pou pa gen okenn nèg k ap tèks mwen, k ap di m pa konprann jan m ap pale la. Bòs mwen, se moun Site Solèy, moun Dèlma, moun Bèlè, moun Lasalin, moun Taba, moun Tokyo. Sa k pi mal yo, se yo k bòs Arnel Bélizaire. Nou fè chwa sa a, n ap rete ladan l e n ap fè batay la avè yo. Se ke mesye SDP yo ki fè chwa, ki santi jodi a yo pa ka rete Matisan, fòk se e kòman, Laboul, Kenskòf pou y al. M pa gen pwoblèm a sa, se moun ki al rete la. Men mwen m p ap fè transfè de klas, m p ap chache ran. Sa vle di ke nan batay n ap mennen an, n ap ret ladan l, paske se moun sa yo ki fè m konfyans, ki akonpanye m nan tout sa m ap antreprann, ki pèmèt mwen sa m ye. Mwen, m ta renmen di, jan w di an, frè, fò yo konnen nan SDP m gon alye. M pa ta renmen y ap fè eksè pou yo fè m al nan reponn, kounye a pou m ka vin santi m jennen devan alye m nan pou lè l tounen vin jwenn mwen sou beton an. Non, men apre plis de 8 jou, sa ke w poko janm rankontre l? Si misye se alye w, se moun ou, e dayè Nenel Cassy se Lavalas. Wi. Lavalas menm jan avè w. Bon, sa vle di ke kisa k anpeche ke misye pale avè w, ou gentan pale ak misye, epi jan ou te nan prizon, yo lage w. Misye ta dwe vin rankontre w depi nan pòt prizon an pou mennen w lakay ou, pou nou tou pale. Sa gen plis ke yon semèn nou poko janm pale. Non, ou bliye m te toujou di sa, nou pa t janm te kwè m. Wi. Moun ki fè tout tan ap monte desann ap sakrifye l pou mwen, l rele Arodon Bien-Aimé Youri Latortue. Ok, m ta pral poze kesyon sou sa. Mwen m te toujou di l dès le départ, ou wè lè w gon gad ki fre w, ki zanmi w Marco, se 1000 moun ou gen avè w. Mwen m te toujou di yo, e se de de gad wi m pale w la, de gad. M te toujou di w sa, moun ki renmen m yo, se moun ki genyen yon triture de moun. Yo andoktrine paske se gad yo ye. Yo fè tout moman difisil la avè m. Yo fè tout sa, yo pran tout sakrifis yo pou mwen, jis Youri antre, Madan Kilik ki fè m wè ke Youri ap kriye. Lè nou parèt tribinal la, SDP parèt an vòg, tout aranjman fèt, bagay, m di mesye m pa nan akò. Men mwen m atann yo pral kase dan m, paske m konn jan negosyasyon politik fèt. Ou konnen lè yo pa tande menn, yo, nèg yo wè yo pral voye m tounen dlo koule nan je yo. Madan Kilik di yo, gade sa senatè a gen apa l ap kriye. M di Youri lavi pa fini monchè. M di m gen tout tan sa frè pa m, Bondye ban m lavi. M di Youri ban m di w yon pawòl. Ou wè lè m parèt nan prizon an, m gen yon kamarad ki te di mesye nou konn misye se yon depite e l toujou kenbe yon liy, li pa janm di l pa t polis, li pa janm di l pa t gad, se ke l pa janm chèche ran. Misye pa ka vin la, ok, pou n trete l nenpòt ki jan. Aprè, mesye yo vin pran m, yo voye m Kwadèboukè, yo voye m nan popilasyon. Yon kote k fèt pou 3 moun, nèg yo te mete 37 moun ladan l. Sa vle di ke si Arnel Belizaire te yon fake, m t ap jwenn yon nèg frennen m. Men, du fait que mwen menm, m toujou gen yon liy, m rive, mwen di mesye, nou konn sa k gen, m pral batay, m pral chanje sa la, paske se moun nou ye, nèg yo pa ka kite n ap viv konsa. Yon chanm ki fèt pou 3 moun, nou gen 37 moun ladan l, nèg ap aranje dra, e silvouplè, ce qui est plus indignant, nan 3 moun yo fè pou li a, l gen 37 lan, se pa yon kote ke moun ka viv non, paske se nan sachè a ou fè twalèt la nan tèt nèg lan, se nan bidon jina a ou tou pipi, e ou konn fè yon jounen avè l nan selil la, pa janm gon nèg ki vin ouvè pou al jete l. Anndan selil la? Anndan selil la. Men talè, selil ki fèt pou 3 moun nan, ki an 37 moun nan fè anndan l? A men mon frè, èk sa fè w tande yo di pye yo anfle konsa? E paske yo pa gen espas pou yo kouche, yo kanpe twòp, oubyen yo koukouman twòp. M viv li. Se ke, bon, gen moun ki pa konprann ke lè m di pa gen anyen pou fè m fè transfè de klas la, yo pa konprann ke sa m andire. Lè m kòmanse fè batay avèk nèg ki responsab yo, pou nou chanje sa, yo pran m pou yon eleman jenan, yon anmèdeman, paske gen yon pakèt bagay m potko konnen. Paske m te konn sa k APENA, m pa t konn sa k DAP. Men, mwen vin wè rezon k fè ke nèg yo osi amè a otorite, se paske otorite lapolis yo wè APENA gen anpil lajan e l gen anpil privilèj ke ki te pou APENA. Yo pran l, yo rantre l nan lapolis. Se pa paske yo bezwen mye striktire l, se jis ke yo bezwen akapare tout lajan APENA pou l ap jere pa otorite polisyè. Menm règleman enteryè APENA ki rele RIEP lan, se sou sivil ke li menm tout stati a monte. Lapolis pran yo foure l nan lapolis, yo pa refè anyen, pa gen anyen ki refèt. Se sèlman kòb la yo bezwen kontwole. Sa ki pi endinyan, ki pi imilyan, polisye APENA a ki sot nan akademi yo voye l nan APENA a, kèlkeswa kalifikasyon ke l genyen, li pa gen dwa si y ap fè konkou nan lòt inite pou l al postile. Se ke yo pran nèg APENA a, nèg sa soufri yon de diskriminasyon menn ki tèlman vrèman gran. Nèg sa toujou fristre. Paske l wè l al lekòl, li nan inivèsite, l gen tout kapasite yo. Pou yo di l nan lapolis nasyonal, pou y ap fè rekritman entèn nan yon inite espesyalize. Li pa ka ale. Li pa ka ale. M pa bezwen di w, lè w otorite w tonbe anba men nèg sa. A wi, li pase tout fristrasyon l sou ou. A men se sa k vin rive. Te gen sou APENA, te gen yon bagay yo te rele w prim de risk e akonpanyman. Akonpanyman an, se paske nèg la k nan prizon an, pafwa l fè yon verifikasyon, moun ap voye pipi sou li, ap voye twalèt sou li, tout yon seri de bagay. Paske alepòk, pa t gen bastonad ki gen jodi an. Difèt ke se li ki t ap pran tout risk sa yo, e mesye ki chèf kabinè a kounye a, nou te fè yon pledwaye devan palman an, lè sa se Aodon ki te ede m anpil tou pou nou te bay yon ogmantasyon bidjetè ki te fasilite nèg yo pou yo ba yo prim de risk lan. Men mesye yo pran l. Se yo menm ki gen prim de risk, paske yo riske, paske yo chita nan klimatizè tout lasent jounen. Yo riske paske ti boubout yo ap vin travay a 9 è di maten, l ap sòti a 2 zè, 3 zè de lapremidi, se yo ki bezwen prim de risk. Enben, yo pa janm rive anba. Se ke lè polisye ap viktim de sa, donk m sonje, an 2004, te gon pledwaye ki t ap fèt pou ke yo te vrèman transfòme sistèm kaseral lan, yo te repati l an 3. M sonje mesye ki te reprezante òganizasyon dwa moun yo nan Nasyonzini te menm mande pou yo te nome yon jèn ki te fèk rantre sot an Frans, ki te gon fòmasyon avanse dan le koreksyonèl, mesye Bourgoin. M sonje ke alepòk, yo te di mesye yo, li pa ka fèt konsa. Dans le monde entier, ou gon sistèm kaseral, isit ou pa ka gen sistèm penitansye sèlman. Ou pa gen sant de detansyon, ou pa gen sant koreksyonèl, ou pa gen prizon, ou sèlman gen penitansye. Yo t ap bat pou yo te monte sistèm nan nòmal. Men, sa k vin pase, mesye yo pa t vin bay enpòtans a moun ke m ap defann, a moun ke m ap pale nan non yo tout tan, paske se kategori de moun sa yo prèske k al nan prizon. Yo pa gen enpòtans, yo wè ke lajan an twò bèl pou yo anrichi tèt yo, anben yo pran l. Men se sa k fè m plis soufri. Men, kon di blan di, along the way, nèg yo wè ki jan de moun ke m ye, m pa konplekse, enben, m adapte m, yo aranje yo avè m, otorite yo vini, monchè, yo mete m yon bon ti kote, yo trete m byen pandan yon ane apre yon pakèt batay ki pa t nesesè. Men nou pase kap la. Ok. Kounye a, ban m poze w kesyon politik. Ban m fè politik avè w kounye a. Ou fè 2 zan prizon. Ou sot di se Aodon Bien-Aimé avèk Youri Latortue ki te toujou vin wè w. Ou di Nènèl se alye w. Alye w se te anvan w te nan prizon an. Kijan fè ke ou fè 2 zan nan prizon, on nèg alye w, li pa janm pot sipò l ba ou, epi lè w lage, ou toujou bezwen eksplikasyon nan men l? Èske se paske ou konn misye nan pouvwa, ou pa konnen si misye pa di w de bagay ki enteresan pou ou, donk ou di w ap tann li toujou, oubyen kisa? Non. Li pa zanmi m. Wi. Li se alye batay mwen. Pa bliye ke m pa t vle rantre nan batay sa. Lè Jovenel desevwa m, M di misye, kòm m ap fè yon batay de klas, olye ke m vin lèd menm jan avè w, m ba w vag. Ou sonje granmoun yo konn di, monchè, se yon zo bouke chen ou ye? Mwen di misye, se yon zo bouke chen ou ye. Si m ka pran tout risk sa a pou ou, mwen dedwane depi Kafou Difò pou rive Lasalin, anfas ekip mwen pou ou, jodi a m ap di w pa al la, w ap plede pase m nan betiz, monchè, se yon zo bouke chen ou ye, kòm m pa ka fè menm jan avè w, m al nan peyi m. M te tounen Jakmèl, m te kite batay, M te di m ap prepare fòs mwen epi pou m konstwi yon lòt bagay. Lè mesye yo ap batay, yo pa ka bay rezilta. Pierre Kilix Semelus pran ekip li, l vin chèche m Jakmèl. Mwen di misye, ou konn sa k genyen menn? M te gen yon mo ak prezidan an, kòm m wè l pa respekte l, m p ap batay ankò. M di misye, m pa ka desevwa moun yo ankò Kilix. Li di m, okontrè, se lè w pral desevwa moun yo si w kite yo nan eta yo ye a epi w rete Jakmèl. Li konvenk mwen m pa rantre. Kounye a m pa konn kòman yo fè jwenn Rony Colin. Yo montre Rony Colin pou batay la pran reyèlman fòk Anèl Belizaire vini. Paske moun ki renmen Anèl yo, si se pa Anèl, yo p ap rantre nan batay. Se des membres de l'opposition ki mande Rony Colin sa. Wi. Anfèt, ann tou fè yon ti kanpe pou n fè yon SOS pase. Genyen yon dam ki an tranche Marco nan lopital jeneral depi 9 è di maten. Donk ki bezwen yon chirijyen e ki pa ka jwenn li. E se yon SOS, donk se doktè Lafontant Dufresne ki enfòme n. M ap bay nimewo mari dam nan, si ta gen yon chirijyen ki ap tande, ki ta vle bay yon koudmen, piske dam nan sanse ka mouri depi 9 è di maten li nan lopital jeneral. E n ap mande doktè Ternizan pou l bay yon koudmen, donk se yon nèg ki trè jenere. Men nimewo nou ka jwenn mari dam sa a. Donk se yon SOS, se yon moun ki ap mouri lopital jeneral ak tranche depi 9 è di maten. 40 88 54 39. 40 88 54 39 e mari dam nan rele Mackenson. Donk ann retounen sou kesyon Rony Colin yo mande pou vin jwenn Rony Colin se ki moun sa yo ki kwè ke tout moun ki nan lopozisyon, tout moun ki nan lopozisyon yo nèt. Bon m di w menm ekip pa m nan lè Killick pat ko ka konvenk mwen m di w lè yo rele l li di mesye m pa ka fè anyen. Lè al kot Rony Colin, Rony Colin eksplike m Belizaire ou nan yon batay ou di ke Ou se pòt vwa lè san vwa. Ou se pòt vwa de lè dezerite. Jodi an, nou rive nan yon faz nou bezwen apui ou. Paske moun sa yo, tout moun yo di se ou y ap swiv. Fòk ou vin fè batay la. M di Rony tande. Mwen menm tout moun yo konnen m renmen yo. E m ka bay vi m pou yo, l p ap deranje m paske jodi an, si m ka rive la, se pa paske nou pi renmen m pase tout moun, se yo k fè de mwen sa m ye a. Mwen di l m ka vini, men a yon sèl kondisyon. M ap konstwi pwòp ekip pa m, m p ap antre nan SDP. Li di m san pwoblèm. Lè sa a, yo pale ak Killick, Killick desann Jakmèl, li vin chèche m. M di, ti frè, ou konn sa n pral fè? M pa bezwen konn sa n te kòmanse avan, tout sa n te ap di pa enterese m. Nou pral, apati de demen, nou pral mache nan tout geto yo, nou pral reyini tout moun, nou pral konstwi pwòp fòs pa nou pou n lanse batay peyi a. Misye dakò avè m. Lè m vin nan laprèmidi, li mennen m kay Rony Colin. M eksplike Rony Colin, m di Rony Colin konn sa k genyen, m pral di w. Gon bagay nèg isit pa janm konprann. Paske yo gen kòb, yo fin fè afè yo epi yo voye l bay katye popilè a pou vin egzekite. Mwen di se abolotcho k ap fè kòb sou ou lè sa a. Mwen di misye vrè batay la se moun yo k prepare l. Epi ou menm kòm yo fè w konfyans, yo ba w pote l. M di misye pa janm fin deside, o m pral fè manifestasyon, m pral fè sesi, apre sa w voye l ba yo. M di misye non. Nou menm nou pral fè l yon jan. Yo dakò avè nou frè pa m, nou fin monte ekip la, n al monte. Lè yo santi yo pran fòs reyèl la yo bezwen an, nou pral lanse lòk. Lè n pral lanse lòk, mwen di misye se yon lòt dimansyon lòk la ye. Paske lè sa ou oblije batay a de men, ou oblije batay tout jan. Men m di misye gen de bagay pou w pa fè. Fò w pa melanje lougawou, fò w pa melanje dyab. Mwen di, menm lè se lòk, pa bliye ke m aple pou m vin otorite demen, gen de bagay m p ap franchi. E m di misye, krent ke m genyen pou lajistis, gen liy m p ap travèse. Tankou kraze machin moun, boule biznis moun, mete lwil. Nan lòk, w ap jwenn li, men se nan moman lòk lan. E se sa k fè w wè, si nou gade byen, tout manifestasyon ke m òganize, w ap jwenn li gen mwens kas. Paske se tout lidè de baz yo, se yo m fè asire sekirite a dabò. Alò, si w pèmèt, Prezidan Jean, pandan n nan lojik lòk la, gen de moun pandan w te nan prizon ki mande pèp ayisyen an ekskiz pa rapò a yon ansanm de deriv ki te rive nan lòk la, e yo vin konprann ke te gen jwèt anba anba, kou ba, de nèg ki t ap fè lajan. E kòm peyi an, kou lòk lan fon, s on kou di li ye pou peyi an, an tèm de rantre, donk gen de defisi peyi an fè, e nan bidjè sa k te prevwa pou rantre pa rantre. Èske lè w sòti ou menm, ou wè batay ki t ap fèt, nou bay peyi an yon lòk, fanm ansent mouri, biznis moun boule, ti machann, sa vle di de jèn fanm ak jèn gason kache ti rafka, ti Suzuki boule, kraze brize, e moun ki te pran ponya, moun ki te dwe kòb labank, donk pa rapò a tout pèt sa yo, gen moun ki mouri, m sot di l, e ou sòti, e ou wè batay kont sistèm nan, ou wè kote l abouti jodi an la nan bwè lelè. Mentnan ou menm, kòman w konprann, èske w gen yon reyaksyon pa rapò a lòk ke w te patisipe pou bay peyi an? Èske w gen yon ekskiz w ap mande popilasyon an oubyen ou gen yon fason ke w konprann li? M pral di w mon frè, ou wè nan batay nou te kwè a nan ekip sa, pa gen anyen nou pa t ap fè nan lòk la. E wè si nou ta jwenn pou n fè l ankò, nou t ap refè l ankò. Pou de rezon. Nou menm n ap batay pou chavire leta anti-pèp sa. Pou n chavire sistèm nan. Nou te kwè nan batay peyi. Nou konnen t ap gen viktim. Men nou panse ke, di fèt ke se yon batay n ap fè pou yon chanjman reyèl, m pa pral mete Mako direktè jeneral pou l vòlè pou mwen, pou l vini avèk sak malèt. Sa vle di ke tout kasur ke nou te fè an ta pral gen posibilite, paske gen lajan sifizan pou n te reyabilite tout moun ki viktim yo, paske nou t ap fè batay chanjman reyèl. Arnel, èske diskou sa pa danjre lè n konnen ke gon ansanm de peyi pou fè chanjman, pou fè devlopman, yo pran lòt sans lan, alò ke nou kwè ke pou n fè chanjman an, kas lan ladan l, kraze brize an ladan l, e egzanp, ou fè yon batay fas a Michel Martelly, ou wè nan eleksyon Okay gon ansanm de byen ki boule, men yo pa refèt. Eksperyans ou la avan m, Arnel, èske n pa fò n ta chanje bagay yo kòmsi menm lè n ap fè batay la, n ap fè yon revolisyon, men n pa ta bezwen boule ti sa n gen, piske n prèske pa gen anyen? Kanpan. Wè si w nèg chita dèyè mikwo la l al ba w manti, di l manti. Pa gen yon jan ke Ayiti ka sot nan sa l ye la, yon lit ame jiska la prise du pouvoir oubyen n tounen an 1915. Pa gon peyi tyè mond ki sòti nan twou nèg bò isi mete peyi sa ki sòti san kas. Ce qu'il nous faut, c'est des hommes et des femmes de caractère kapab mennen peyi a kote n reve an. M pral di w pou ki rezon. Kòman w ta fè vle m akize yon direktè jeneral avèk yon direktè afè jiridik olye yo tande l, m viktim? Pandansetan gen kòb nan enstitisyon yo, Marco k t ap woule. Gen nèg ki minis, e mwen ki te konn bay woulib wi. Paske mwen ki t ap travay ki te toujou gen ti biznis dlo m. Se mwen ki konn ap ba yo 4 telefòn, ap mete 15 000 goud nan anvlòp pou m akonpanye yo paske mwen menm m te gen 49 000 goud m t ap touche. Men jodi an e tèt bèf yo woule, yo gentan gen kay ki gentan vo plis ke 500 000 dola. Nèg sa pa ka gade m nan je paske mwen m ka di l vòlè paske m t ap di l avanyè la a e ou ka mande Sègo, Maymoulen, avanyè la a, bon m te konn ap peye biyè davyon pou ou epi jodi a pou di m ou gentan gran nèg ou gen tout bagay sa yo, kote w sòti avè l? Bon mwen menm m kòmanse depi 1988. Kote w jwenn li? M konn li pase w, m konn moun pase w, M ap travay lontan pase w. Sa vle di ke se sa yo ki pwoblèm batay chanjman ke nou menm nou n ap chèche an. M pral di w, m gen 2 kamarad jodi a yo arete. Youn rele Ti Grèg, lòt la rele Dimitri Herard. Mwen sonje ke lè nèg yo vle debloke Dèlma, mwen di Dèlma p ap debloke. Nèg yo pran vòlè, yo pran lougawou, yo pran dyab, yo mete ansanm Mete kagoul ba yo zam pou yo vin debloke. M goumen avè yo. Yo sèlman rele lapolis, m pa menm kwè te gon douzèn polisye k vini, nou tout kouri. Se batay sa yo mwen m vle fè. Paske wè lè m otorite, mwen di w pap fè sa, m ap preval ou si w fè l. Enben se menm jan an. Otorite etabli yo, m toujou ba yo respè nesesè lan. W ap wè Akayè, tout rezistans nou fè, gade Laplèn, al mande tout nèg yo, nou fè rèd. Depi polisye vini lajounen, depi w vin nan nwit avèk lougawou, dyab, asasen n ap goumen. Men depi w vin lajounen avèk lapolis, mon frè, ou p ap jwenn okenn rezistans. Mwen di misye konsa gen, wè e wè moun yo ap fè nou fè a mesye. N ap peye l. M fè eksperyans deja. M di nou m fè batay pouvwa, mwen fè batay opozisyon. M di yo m s on gad. M di yo m sòti Carabinero de Chile, m antre Ayiti, premye batèm de fe ke m pran, kòm jèn anjen lou, se batay kazèn Palè. Sèke mesye nou wè kote m kòmanse. Yon jèn ki pa konn anyen k vini, premye sa l pran kòm pi gwo, oke, frap, se batay kazèn. M di yo mesye, pa al la. Nou bezwen kraze lòk lan, fè menm jan avè m, gonfle fòs nou. Pa pran tout moun mete ansanm paske n bezwen kraze lòk lan. Konsekans lan mesye, m ap viktim, w ap viktim men e peyi a mesye k ap peye l. Enben yo pa t tande m. Difèt ke yo te bezwen kraze lòk, yo kraze tout sa m t ap konstwi yo, yo pran tout moun mete ansanm, yo kraze lòk. Men kraze lòk la ki konsekans li jodi a? Men konsekans la. Wi men senatè Dera te di kòman lòk la te kraze. Mwen kwè te gen yon kantite milyon ki te bay pou yon kantite konntenè te pase. Non men sa m di w, yo moute lòt ekip a zam men yo pa seleksyone moun a zam ke y ap mete pou al delòk lan. Ok. N ap retounen sou kesyon zam nan wi. Men, ou konnen w te deja avanse avèk Prezidan Jean. M ta renmen tounen sou kesyon jistis lan. Èske se yon viktwa de la jistis ayisyèn jodi an pa rapò a. Non, jistis lan nan fen m pral fini avè l, ou pral wè kout kouto nou ye nan peyi a. Pa gen nou youn la ki asire. Mon frè, kite m fini nan lòk lan e sa moun yo fè peyi a w ap konprann. Ok. M ap tounen nan lòk lan tou. Yeah. Nan kesyon zam nan, paske ou konnen ke gen de moun ki ap swiv kesyon batay lan, ou konprann, ou fè eksperyans nan batay. M fè l anpil. M se youn nan nèg. Gade aspè zam nan. Yeah. M se youn nan nèg ki pale a tout moun ann Ayiti, m fè yon chwa. Ou wè lè ou mal oryante nèg lan, sitou yon nèg ki pa konn kòb, ki pa reve pou l ta kontwole 50 mil goud, ou voye 500 mil goud ba li. L ap tèlman jwenn gason pou l ba ou, mon frè, e ou k pou refize. Moun di m pa nonmen non moun, men m pa ka pran egzanp sa yo, mesye, pou m pa nonmen non moun. Yon jou swa, direktè CNE di m li pral debare. M di misye ou ka debare tout lòt kote, pa teritwa m yo. M pa konn ki manèv misye, m fin rele nèg ba Dèlma yo, l pral debare. M di ok, mesye, kite l vini. Paske nou menm nou pa batay pou lajan a pèsonn, nou pa pran lajan nan men pèsonn, s on chwa ke nou fè pou nou mete griyèf nou. De Lasalin a Dèlma, misye pa ka debare. Mon frè, misye al chache yon ekip nèg sanzespwa, pa gen anyen, l akonpaye yo, pran lapolis, bay. Men m te konn Dimitri. M konnen se yon jèn ofisye ki vini, ki gen foug, men ki pa gen matirite. Lè yo rantre l nan sa, m di m pral kase dan yo. Li klè. E nan nwit, y ap fè travay sa yo paske yo konnen li legal. Yo fè la yon pakèt jèn, yo mare figi yo, yo ba yo zam, e ke y ap tire sou nèg sou barikad pou yo ka leve barikad yo menm aba kolodè. Yon lè nou chita nou vimen yo. Aprè sa m rele misye, m di misye wè, e frè m nou sanble, bagay la pa bezwen rive la. Paske nou menm lè n bloke, n bloke. M di l, mande tout nèg ba Dèlma Lasalin, èske yo janm jwenn nèg voye kòb ba yo pou di yo bloke? Alò, eskize, a ki tit nou vlimen yo? Paske yo konnen ke revolisyonè, bandi a zam? Non, nou pa janm nan bandi. E kounye a m tande bagay bandi an. Non, men ki non nou genyen? Paske si nou pa lapolis. Nan batay nou ye. Wi, men nan batay, fòk nou gen yon non kanmenm. Wi, nan batay nou ye. Ayisyen ki ap batay pou chanjman. Men kote nou jwenn zam yo? Zam a la men. Bon m poze w kesyon sa. Paske m sonje te gen yon senatè ki te nan yon bif zam avè w. Kote nou jwenn zam yo menm? Premye otorite legal ki ofisyalize trafik ilegal zam an Ayiti l rele Laurent Lamothe. Premye otorite ki ofisyalize trafik ilegal zam ann Ayiti, li rele Laurent Lamothe. Men anvan sa, te toujou plen zam, wi. Se Alovi la, Alovi a, wi, te fè yon kanaval, li di zam o, zam o. Lè sa, potko gen Laurent Lamothe, non. Ou sonje te, tande byen sa m di w, wi. Premye otorite ki ofisyalize trafik ilegal zam, li rele Laurent Lamothe. Pa bliye ke nèg otorite gran nèg ann Ayiti, yo pa pran nou pou anyen. Lè yo menm yo vle fè kòb, e pa mwen k ba yo otorizasyon pou achte zam. Difèt ke mwen menm m aple a otorite demen, Gon seri de pwoblèm, nou chita antre nou, nou gentan etidye kòman nou pral jwenn solisyon yo. Nou pa pral mete l sou laplas piblik. Men nou konnen ke kòman nou pral jwenn solisyon yo. Men, solisyon yo la. Nou konn moun yo. Nou konn kòman yo fè biznis la. Nou konn ak kiyès yo fè biznis la. Enben, nou ka kanpe yo. Paske mwen, m pa janm pè pèsonn. Jou m gen ekip pa m ki nan pouvwa, ki pran pouvwa, m garanti w, n ap diminye, pou m pa di w n ap kanpe, n ap diminye trafik zam nan omwen a 80 pousan. E vre? Wi. Se Aristide pa t ka fè sa, non? Non, Titid pa t vle. Paske trafik zam nan pa t nwi Lavalas. Paske l te kontwole. Men èske eksperyans nou fè avèk zam p ap fè ke nou ranfòse tèt nou tou avèk zam, piske batay nou fè an se avèk zam. Pandan nou pral diminye kesyon zam nan, n ap tou ranfòse tèt nou tou avèk zam. Non, lè w otorite ou pa ranfòse tèt ou. Ou rezoud yon pwoblèm yon fwa pou tout. Paske pa bliye pa gen sekrè nan fè kola. Tout tande w tande Mario Andresol n ap pale a la, Mario Andresol. Men, li te bay rezilta, pa vre? Se te yon ekip. Ekip la pa mouri, non. Nèg ki jalou de mwen, mwen pral nan eleksyon. Yo deside fò Mario Andresol arete m. Mario Andresol di mesye, nèg a e gad li ye, l konn travay. Li p ap bay pwoblèm. Epi nou vle pou m arete l konsa. Yo fè yon manti sou mwen, yo di Mario Andresol menm pou yon ekip nèg kounye a m tèlman gen zam men kote m ye. Mario Andresol rele m. M di Sò Ann ou wè lavi a? Sò Ann pran telefòn nan l di Mario, si yo di w misye nan tèt yon ekip moun, oke ap prepare pou al fè dezòd, enben m ladann. Paske men kote m ye avè l la a. Lè yo wè Mario pa vle arete m, se paske yo bezwen elimine piyon k ka ba yo pwoblèm nan wi. Yo al kot Claudy Gassant pou Claudy Gassant mare m. Yo rele Claudy Gassant, yo ba Claudy Gassant lòd nan palè pou mare m. M tande Claudy Gassant pral mare m. M konnen ki nèg li ye, se yon moun fou li ye. Gon nèg ki rele m ki di m sa, demen si Dye vle m debake nan pakè a. Men kòman m byen ak Claudy Gassant. Misye di, monchè Maldo, sa yo di w la de Claudy Gassant l pa vrè. M pa fè moun abi. Gen moun ki bat kò l pafwa, ou konprann, m montre l ke l pa ka fè m pè, men m pa fè moun abi. E m te di nèg yo sa nan palè devan prezidan. M di yo ban m on zak yo konnen ke w patisipe ladan l, m pral mare w nenpòt kote a. Enben se menm bagay ki gen nan peyi a jodi a. Nèg yo toujou fè apwòch lan byeze. Teknisyen ki konn kòman l ka rezoud pwoblèm nan, yo fè on jan, yo ekate l. Ouvè on tiyo dlo, mon frè. Fè timoun nan al seche atè a. Pa fèmen tiyo a, kite l ap degoute. Aprè inèdtan, voye timoun nan al seche atè a ankò. Pou wè si se timoun nan k pa bon, èske se li k mal seche atè a oubyen ou menm ki fè erè a ou refize fèmen tiyo a. Ok. Arnel, si w pèmèt ke. Èske, non, non, èske w byen konprann sa m di w lan? Ou konprann byen? Ou konprann, Marco? Kite tiyo a ouvè epi. Mèsi. Ok, trè byen. Ok. Mentnan, Arnel, nan kesyon zam, jodi an, wè depi moun pale de zam, gen tèt moun ki gwo. Paske ou konnen ke se pa tout ki fè eksperyans lame ansanm avèk ou, gad, menm si se de moun ki fidèl, jan w sot di an, ki resevwa yon fòmasyon. Nan moman yo arete w lan, yo arete w avèk zam. Kidnaping nan potko an vòg konsa. Petèt ke nan moun ki t ap fè w mechanste yo, si se nan moman sa a yo te pran w avèk zam yo di yo te jwenn nan men w yo, petèt ke, m pa konnen si w ap swiv mwen non, te ka gen yon fenomèn kidnaping ki tonbe sou w kòm nèg ki nan kidnaping. Èske pa rapò avèk jan fenomèn kidnaping nan ye jodi a, zam agoch, zam adwat, moun ap mouri, y ap kidnape moun, èske w gen yon pozisyon de, m pa konnen, de sajès pa rapò a moun k ap itilize zam yo? Kiyès ki jiris la? Kiyès ki jiris? Ou menm Marco oubyen? Mwen menm Eval. Ok. M pral di w. Pa gen jiridiksyon jiridik siperyè an Ayiti. Tout jiridiksyon jiridik rete yon jiridiksyon jiridik, kòrèk? Jakmèl se yon jiridiksyon jiridik, pa vre? Wi, ann avanse. Non, non, m mande w, e ou k avoka. Non, ann avanse. Wi, se yon jiridiksyon. Ok. Ann avanse. Si yo arete m ak zam nan yon jiridiksyon jiridik nan yon depatman, kòman fè se pa otorite jidisyè nan depatman sa a ki pran chaj? Yo oblije sòti nan depatman sa a avè m pou yo al mennen m nan yon lòt depatman? Gen plizyè rezon. Anben, sa m ta renmen konnen. Gen plizyè rezon paske, e ann imajine jan w te di an, menm moun ki arete w yo, ou te pa, gen moun ki kwè se bèk fè, zwazo bèk fè, gen moun ki kwè ke se. Non, mwen m ap pale w de lajistis, m pa ka nan kwè avè w. Non, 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 wi, wi. Non, m pa ka nan kwè. Non, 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 m pral montre w, m pral montre w. Se ou toujou montre n ke, ou te di l, ou pa tchoul. Ann ta di si anndan sistèm jistis lan, repwòch yo te fò, se te kesyon, ou sonje, deklarasyon te fè, yo te di sote tèl enstitisyon, etsetera, epi yo te entèprete l. Ou te eksplike l la. M dakò jiskaprezan, wi. Mentnan, èske pwoblèm nan kote l pase an, èske se pa nan liy sa ki fè yo retounen avè w, oubyen èske selon ou menm, nan kesyon zam yo di yo te jwenn nan moun nan, tou eklere n la, tou eklere n. Ou se jiris ou avoka? Ann ale. Non, fò n klè sou sa pou n ka fè deba. Mwen jiris, mwen poko avoka. Ok, m pral di w. Etanke jiris. Se Mèt Blaise, Mèt Guerby Blaise ki se konsiltan m, ki se yon avoka ke tout moun konnen. Ou se jiris. Se misye ki avoka. Mwen menm m se jiris. Yeah. Paske se lè m fini nan dwa, m jwenn bous, m al fè kriminoloji. E sou li m toujou travay. Ok. Lè Ou se juriste, yo arete w nan yon jiridiksyon pou yon bagay. Paske m tande nou tout anpil, menm yon nèg m panse k te zanmi m, li repete betiz sa nan radyo, mwen m wè l ap fè gwo gòj, m pa menm okipe l, pou mwen l piti. Non, li piti. Non, ou konn sa fè m di w sa? Li piti. Ou wè lè yo lonmen non zanmi m mal, M pa fè sansasyon. M kanpe dèyè l. Wè, si yo arete w nan yon depatman, li gen pwòp jiridiksyon pa l, yo pa ka pran w pou yo voye w nan lòt jiridiksyon. Non, la on est d'accord, sa se lalwa. Enben, mon frè, poukisa yo pran m, yo di yo jwenn zam, yo arete m pou zam Jakmèl, yo arete m pou zam. Se sa tout radyo m nan prizon m tande y ap pale, yo arete Anèl Belizaire pou zam. Men pou sa yo pat janm voye m Jakmèl. Petèt ke li ilegal, men mentenan le kote politik, se lòm politik. Pa, ah monchè, ou pa ka jiris nan yon dwa avè w pou ap di m politik. Non men on est dakò deja, nou fin dakò sou li deja, li legal. Si n dakò de li. Se lòm politik. Non, se lòm politik yo arete. Non, pa pale de politik. Sa ou dakò avèk sa tou? Men, si n ap fè analiz tou, n ap melanje bagay yo, n ap endwi moun yo an erè, n ap pale de lajistis. Non, nou klè sou sa. Li ilegal. Nan jiridiksyon, yo arete yon endividi, pa egzanp, yo pran m Hinche, mentnan gon jiridiksyon Hinche, gen komisè di gouvèneman, genyen tribinal, etsetera. Ou konn sa k fè n vann dis, non, èske n konn sa k fè nou vann diskou sa a? Se paske nou nan yon sosyete kote ke sa Enmi an vle nou detwi an, nou pa rann nou kont se li n detwi. Nou pa janm poze tèt nou kesyon. Yo t ap chache yon ekskiz. Men, poukisa misye nan konplo kont la sûreté de l'État vre? Yon nèg yo arete, tout inite yo gentan vini, se voye chache l nan elikoptè, tout yon seri de bagay. Pa bliye yo te yo t al dèyè M Senmak, pa vre? Pou konplo kont la sûreté de l'État. Yo pa arete M Senmak. M sòti, m pase bay, m al Jakmèl. Poukisa kounye a m rive Jakmèl yo arete m? Otomatikman yo arete m, dosye konplo kont la sûreté de l'État a tonbe. Se bagay zam, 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 e yo fè n ap repete l tou. Epi nou pa menm poze tèt nou kesyon, bon mesye, Jakmèl se yon jiridiksyon. Si yo arete nèg la ak zam Jakmèl, y ap kite l pou l jije Jakmèl. Èske pa t gon manda dèyè yo? E sa m ap di w lan, ke erè yo fè nèg yo fè a, yo mete konplo kont la sûreté de l'État dèyè m, yo dèyè m tout kote pou yo arete m. Men di fèt ke yo bezwen detounen lopinyon pou dyabolize Arnel Belizaire sou yon lòt ang, yo fè tout moun ap di yo arete Anel Belizaire pou zam, pou zam, pou zam. E pandan se tan. Men konplo a tou, se pa ak wòch yo t ap fè l non, mon. Non, yo, non, pa bliye. Ou se yon nèg ki toujou ame, ou pa janm ap. Non, nou toujou gen zam. Non, nou klè sou sa. Ou te menm sou wout Dèlma, sou wout ayewopò. Menm tout moun konnen. M toujou gen zam e m toujou aranje m pou m toujou gen bon zam. A men wi. Men pa bliye, se sa m di w lan. E ki legal. Lè w di bon zam nan, vle di kisa? Bon zam. Bon zam. M pa janm gen zam ilegal. Yo legal oubyen? M pa janm gen zam ilegal. Al li atik 161 konstitisyon w ap wè ke Arnel Belizaire pa janm gen zam ilegal nan men l. Sa atik la di? Di l. Non. Se fò teknisyen yo fè efò. Marco m ka di w non. Non, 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 fòk te, non, ekoute. Fò teknisyen yo fè efò. Paske w wè bagay yo repete nan mikwo a, Marco. Li fè m mal. Li pa nwi m. Men tou di l pou moun yo ka konnen yo pa di l ankò. Ou jiris, fè efò, ou pral li l, w ap vini avè yo epi w ap elabore pou pèp la. Paske w wè sa y ap di a Marco, li fè m mal. Ou konn sa fè l fè m mal? Lè yon nèg gon manda dèyè l pou konplo kont la sûreté de l'État, nèg la fè plizyè tantativ pou l arete m. Li fin arete m, m ba w pou sa, li tiye dosye konplo kont la sûreté de l'État. Li tiye l. Li fè tout moun ap pale de yon lòt bagay. E sa k tris lan, mwen menm m konnen ke se lè m rive nan kou dapèl, lè jij la fin rann òdonans li, m al chita, m al gade, mesye, m wè mal nèg k ap pale nan mikwo fè nan dosye sa vre. Jij la rann òdonans li, li di klèman, jij ki t aksèpte pran dosye sa, Se yon gwo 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 erè l fè, li grav, li trè ilegal. Pou kèlkeswa rezon an, si jij de pè a di w lapolis di men zam li jwenn, ou pa ka di polisye a sou jij lan e li k gen rezon. Paske jij de pè a la pou l vèbalize, polisye a pa la pou l di l. Li di se 1. Dezyèm bagay ki genyen, li nan yon jiridiksyon endepandan. Pa gen siperyorite nan jiridiksyon de jistis an Ayiti. Se ke se Jakmèl pou yo ta vrèman tande l sou dosye sa a. Pou ki rezon k fè ke yo vin Pòtoprens, yo di m yo arete l pou detansyon ilegal dam? E mesye, tout medya, tout moun ou pa ta menm imajine ap klewonnen, yo arete Anèl Belizè pou zam ilegal, zam ilegal. Ki bò yo arete l? Jakmèl. Ki devan ki tribinal li ye? Tribinal premyè enstans Pòtoprens. Nèg yo dakò. Wi, m ta pral di w si te gen yon manda dèyè w, yo te gentan mennen w Pòtoprens. Non. Si manda a Men mesye, wi, yo t ap repete konplo kont la site de leta. Ou pa janm tande sa pale ke moun ki byen avè m yo. Ke moun ki byen avè m yo ki pale de sa. M sonje yon lè, bon li tèlman e moun ki byen avè m yo, Gary ap fè yon emisyon yon lè, li fè apwòch la, moun nan pa pale de li. M pa vin fè pèsonalite paske m pa mande favè pou moun te pale pou mwen. Mwen di w, Gary ap fè yon emisyon. Li fè apwòch lan. Li mande ke tout moun k ap di arete misye pou zam, zam, mwen konnen, ou konn Gary grand gueule li ye, ou konnen jan l pale, li toujou konnen. Men l pa chache nèg pou l konvenk, pou l di nèg yo, mesye, ou pa ka ap repete betiz sa a. Yo, nèg la gen yon manda pou konplo kont la sûreté de l'État dèyè l. Au préjudice de l'ambassade américaine, de la couronne, de Union School. Se nan peyi lòk nou te ye, mwen di mwen menm, si pitit mwen an pa ka al lekòl ki Ozalvo Bobo a, ou menm ki di moun an lòk avè m, paske ou gen pitit ou an ki lekòl Union School, ou gen k lekòl tèl kote, mwen di li pa ka ale tou. M obstriye lari a, men m pa fèmen Union School. Paske m pa gen anyen a Union School. Batay m ap mennen an se nan lari an. M garanti w, boul wòch m ap lage yo, bwa m ap mete yo, w p ap ka travèse l. Men sa ne veut pas dire que Union School oblije gen yon pwoblèm avè m pou sa. Paske yo obstriye ri bò lakay mwen an, tout timoun mwen pa ka al lekòl. Poukisa w di w nan batay avè mwen paske w gran nèg pitit ou a ka al lekòl? Mwen montre baz lan, mwen di mesye m pral di nou. Batay n ap fè a se batay chanjman reyèl, batay byennèt pou chavire sistèm. Nou pral fèmen Union School, nou pral fèmen lise fransè. N ap kanpe nan 4 tèt kafou yo, nou fèmen, nou met gwo barikòd, nou pral mete gwo wòch, nou bare yo. Paske, si n aksepte l nan men yo, se travay n ap travay pou yo. Y ap fè nou goumen, epi yo menm, pitit yo ap avanse. Demen si Dye vle, pitit la sòti sòt, pa yo a sòti konn li. Men nan kontèks ekip lan te dakò pou n al obstriye zòn sa yo pou lekòl pa t fonksyone. Bon, malgre tou, yo mete manda damne dèyè m, ok, pou konplo kont la sûreté de l'État, au préjudice de moun sa yo. Yo arete m! Tout moun pa pale de sa yo, yo pale de zam. Yo arete Anel Belizaire a zam. Poukisa? Paske Anel Belizaire se yon nèg zam. Èske w pa t gen zam vre? Men yo pa fè manti, m toujou gen zam. Men, èske, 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 Non, jamè! Èske, èske pò zam nan, gen de lòt moun. Èske pò zam nan oubyen detansyon zam nan ke w gen avè w la, èske. M pa ka gen detansyon. Mwen se yon gad. Premye bagay m fè, lè m pa chwazi met inifòm m al nan politik, e pa se m di nou pa gen moun isit. M mete vi m. Sa vle di w se yon gad la? M se militè de pwofesyon. Ou se militè de pwofesyon, men lame a demantle lontan. Non, lame demantle, men m toujou gon kapasite. Ou toujou militè la? Sa vle di ou ka mache a zam? Mwen m toujou militè. M toujou. Sa vle di ou ka mache a zam, nenpòt zam? Toujou mache a zam. E nenpòt. Ou toujou mache avè l? Wi. Men èske lalwa ba w dwa pou mache avè l? Ou konn sa m fè? Non, lalwa li dekoule de yon konstitisyon. Konstitisyon an di men kòman pou l ye. Mwen m aranje m, mwen toujou fè sa konstitisyon an di m fè a. Nèg isi tèlman piti. Ou detounen l paske w pa di pou mache a zam. Teknisyen m ye, w ap pale m ap di w. Non, ou fòme, ou se yon gad, sa vle di ou gen fòmasyon. Tout zam mwen toujou legal. Bon, si w di l legal, m pa ka di l pa legal, paske mwen menm tou, m gen dwa di la, zam mwen legal tou. M ap mande w pwouve l. Men lajistis kounye an ap di kòman legal la. Non, enben se sa m di w la, men se fòs sa m genyen wi. M pa touche nan lapolis, Marco. M fè lapolis kado sèvis Arnel Belizaire kòm yon teknisyen an matyè ki genyen. Lapolis met yon zam a la dispozisyon m. Jan w wè yo te fè pou jij lan. Pa vre? Mwen menm kisa m fè? Kòm se yon teknisyen m ye, se sèvis mwen rann a peyi m. M pa travay pou nèg. M te tande n t ap pale de Ramo, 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 Ramo. Gon pakèt pwoblèm ki t ap pase nan ayewopò. Mande DG, kòman l rele? DG yo te mare an. M t al defann nan. Pou zam Senmak lan. Orelus? Godson Orelus. Malgre m gen estim pou misye, m twouve ke misye manke kouraj. Pou pwoblèm mwen ede yo rezoud nan peyi sa a. Lè lapolis ban m yon sètifika, zam nan e pa zam mwen ye. Zam nan se byen lapolis nasyonal li ye, pa vre? Men ki nan men m. Alò pou jodi a m fè tout travay sa yo, m ap riske vi m pou m sèvi peyi m, pou otorite k konsène yo pa menm gen kouraj moun pou yo di ke zam sa a se byen yo ke l ye. Men ou sot di talè a ou toujou aranje w pou gen bon zam wi. Men pa sa m. Nan men atan, èske bon zam sa se. Non atan, atan, si w aranje w pou gen bon zam nan men w, èske se zam lapolis te ba ou a? Oubyen ou aranje w pou gen bon zam? Lapolis pa ban mwen l mon frè. Non l mete l a la dispozisyon w. Wi. Nan sèvis ke w ap rann li an. Egzakteman. Se sa fè m di w m toujou aranje. Èske se toujou menm bon zam la avèk lapolis ou aranje ke si pa egzanp se yon M4 pou genyen pou l ba w yon M4? Si se yon, ou konprann, ki zam? Paske pa bliye ke lapolis nasyonal nou. Pa bliye m se yon otorite, pa vre? M pa gen pou m di w tout sa k pase anndan lapolis nasyonal. Mwen menm mwen sèlman gen pou m di w mwen aranje m kòm teknisyen pou m toujou gen bon zam. Sa vle di ke mwen pa vann sèvis a yon enstitisyon paske m gen yon kote m ap travay deja nan leta. Kòm se yon teknisyen ke m ye, gen yon feblès yon kote m chita ak otorite a m di l nou ka rezoud pwoblèm sa yo. Men 1, men 2, men 3, men kòman n ap fè l e l pote solisyon. Jodi a m tande tout moun ap klewonnen. E DCP, DG, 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 DG. Men yo pa konnen kòman pwoblèm yo te rezoud. Men sa n gen nan peyi a k fè peyi a nan eta ke l ye a. Nèg yo ap krache sou teknisyen k ap travay, paske yo gen foli. Yo bezwen ret nan pòs la pou yo ka vòlè, paske nèg isit pran pòs jodi kounye a kòm paravan. Y al lakay mwen yo pran zam mwen, dcpj la. Dcpj pa gen, sa k la jodi a, kòman l rele? M pa sonje non misye non. Frédéric! Misye pa menm voye yon sètifika pou l di wi ke e li menm ki te fè tout travay legal yo jan lalwa mande l pou te fè otorizasyon pou zam sa yo non. Kòmsi si nèg sa yo vòlè zam sa yo demen m al nan radyo pou m di ke men sa dcpj te fè m, li te vòlè zam mwen, kounye a yon moun pral repwoche m. E pandansetan, lè w te nan pòs. Ok, lalwa te ba w dwa pou te legalize yo a. E se li ki te fè l. Se ou ki te fè l. Lè yo te arete w la, ou t ap travay nan lapolis? Pou lapolis? Wi! M gen sètifika vrèman petèt ou sètifye ke m ap bay lapolis kout men legal wi. Non, men. Ah, men, lè arete w la, ou t ap travay pou lapolis. Ah wi! M se yon teknisyen vrèman lè m chita, sa fè m di w. DG a m pa konplimante l, paske misye konn sakrifis ke Arnel Belizaire fè pou peyi sa. M pa fè yo an kachèt. E m pral di nasyon an yon bagay. Te gen yon pwoblèm nan ayewopò entènasyonal Marigatte. Depi Air France vini kamarad, se pwoblèm ke l ye. M di DG, nou pral rezoud pwoblèm nan. Paske jodi a, depi sa ap repete souvan nan ayewopò nou, li se yon feblès grav, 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 grav. Fòk nou fè yon jan. Mesye, nou pa dòmi nan nwit, nou fè yon seri de sakrifis pou n mete eleman sifizan, pou n chache vrèman teknik adekwat pou n rezoud pwoblèm sa a. Mande nèg yo si nan tout sa yo t ap vòlè a m te janm mande yo anyen ladan l. M fè yon chwa pou m sèvi peyi m. E sa fè m di w jodi a, politisyen yo ka di tout sa yo vle, mwen m fè yon chwa pou m sèvi moun ki pi mal yo. Jodi a w panse ke m alèz aprè 2 zan prizon, m fèk sot nan prizon, m pa gen fanmi, pou se nan batay pou m ta ye ankò? Ou nan batay jodi a? Oh! Marco, anmwen w mete m pami les voleurs. Men kote w ye? M mande kote w ye. Pase gon gwoup k ak Ariel, Daoudou se Lavalas, gon gwoup Lavalas k ak Ariel, gon gwoup Lavalas ki Montana, m pa konnen, gon lòt gwoup Lavalas ki lòt kote, m pa konn kote yo ye. Ou menm ou tou se Lavalas, men konn kote w ye. M ap nan menm moun yo toujou dyabolize yo, sa k toujou fè fòs mwen yo, sa k pa gen non yo, sa k pa gen vwa yo. Ok, les déshérités, paske batay ke yo te mennen m ladann nan, se te o pwofi de moun sa yo. Pou chanje, ou pa tande sa kamarad la sot di w la? Non, men m di w se la m ap toujou ye. Ou pa tande sa kamarad la di w la? M gon fanmi m ki lopital jeneral depi 9 è di maten. L ap tann yon doktè li pa ka jwenn. Apati de fanmi m yo, ekskize mwen, aprè fanmi m yo ki ka ap viktim jan de bagay sa yo, ou panse gen lòt yo k ap viktim yo? Enben mwen m se toujou ak moun sa yo. Men monchè, 6 mwa avan ou wè moun sa w ap di k fanmi w lan, li t ap fanmi André Michel. Non. Avoka pèp la, li t ap defann li. Jodi a l ap mennen 7 a 0 sou yo. Non, mwen pa bliye. Kounye a, piga e menm bagay la k rive tou non. Èske w fè diferans lan? Pa bliye ke m toujou konn si. 7 a 0 l ap mennen la. Marco, se sa m ap di nou. Non, se sa m ap di nou, fò n gen kouraj pou n di peyi a verite a. Wi. Mwen te toujou nan menm batay sa ak tout nèg yo, pa vre? Wi. Poukisa m pa janm ale? Poukisa m pa janm ale? Poukisa jodi a Marco, depi m parèt solèy, frè m nan ap toujou ban m love, l ap toujou ban m respè? Poukisa kèlkeswa divèjans ki genyen Lasalin, kèlkeswa divèjans ki gen Bèlè, depi m parèt frè m nan ap ban m respè, l ap ban m love? Se paske m fon chwa. E se pa jodi a non m ap di l Marco. Si Arnel Belizaire mouri nan geto m pral nan paradi dwat. Paske mwen m toujou mare sosis mwen avè yo. Menm lè nèg ap dyabolize yo, mete. Marco! M pran Bondye an temwen m. Si m pa t arete, pa t ap gen divizyon sa a nan geto a non. E vre? Non, jamè. Jamè. Paske gen de bagay m p ap pran nan men yon moun. Kòman w ta fè vle m ap antre Bèlè epi w pral vin monte tèt yon nèg Bèlè kont nèg ri Timas? Ou pral monte tèt nèg ri Timas kont nèg Riyèl Maya? Ou pral monte tèt nèg Riyèl Maya kont nèg Dèlma 2? Ou pral monte nèg tèt Dèlma 2 kont ri Timas? Jamè m p ap pran nan men w. M p ap pran nan men w. Non men lè yo di te gen masak Lasalin nan, ou potko nan prizon non? Men m pral di w byen, pa bliye lè m vini m te di Jedeyon, men men m toujou gen kouraj pou m di l. Se la m te di l nan mikwo sa. E m te eksplike kòman sa pase e m te montre nèg yo neglijans, men konsekans ke l genyen. Achiv yo la. Kòm ou pral gen yon estidyo serye, w ap prale lè sa, emisyon n te genyen 12 novanm 2013. E 2000, se sa? 2018. 2018. 13, 12 novanm 2018. La. Epi, direktè jeneral lan te ban m nimewo Carl Henry Boucher pou m te fè swivi avè l. Lè m rele Carl Henry, l di m, m poko vini non chèf mwen, mwen Miami. Fè kontak a tèl chèf. M gen referans yo la. Paske mwen lè m pale, m pale ak non, m pale ak achiv. Jodi a nan sa ke frè ak sè m yo ye, mwen m pa ka alèz. Rezon k fè m pa ka alèz, paske, Marco, moun ki pi mal yo tèlman akonpanye m, Marco, m pral di w. Nèg yo vle dyabolize m. Yo vle fè bagay san mwen, men difèt ke Arnel Belizaire enkontounab, yo aksepte. Yo toujou fè 2 reyinyon. Youn pou yo fè konplo, lòt la pou yo pale pou m la. M konnen sa pa nwi m non. Gon lè m al planifye yon manifestasyon Dèlma 2. Ou konn nèg pase pa anba, yo rele, yo di pa Ti Koul pa sòti. Men difèt ke se pa janm Arnel Belizaire ki planifye, se toujou baz la ki planifye, l di men sa nou pral fè. Epi kounya la, podyab men nèg m pap janm bliye men, Gala Joseph. Misye rele m, misye di m, chèf la pa gen dòmi aswè a non, n ap pran kou. Si n al dòmi, nèg yo ap gate bagay la nan men nou. Gana rantre, te ka nan 9 è di swa. Epi, 11 è nou pran lari. Nou fè tout baz yo rive jiska 7 è di maten. Nou rantre sèlman n benyen, n chanje n, nou gentan al sur les lieux. M pran pil kou, Marco. Men, yo pa janm ka met do m atè. Fòm dòganizasyon ke mwen m itilize an, se lanmou k bay li. Mwen montre yo ke nan tout sa w ap fè pou chanje kondisyon de vi w, fò w angaje w. Tout moun k ap di l ap fè pou ou, Marco bliye yon lè n fè yon emisyon la, m di nèg ap di m pèp, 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 pèp. E blòf. E pa pèp ki deside pou mwen, se mwen k lidè a. Se lè n fin chita nou deside, epi nou enfòme moun yo, pèp yo swiv nou. Lè nèg te vin la yo voye monte, yo di si pèp pa pran responsablite yo sesi, m pa di se blòf. Pèp pa janm deside pou chanje avni pèsonn nan mond lan. Se lidè yo k chita, ki planifye, epi kounye a la yo ankadre pèp lan. Bon, kòm se ou k lidè, kisa w ap di nèg a zam yo jodi a? Men e pa mwen k lidè, m se yon ankadrè. Paske nèg yo, lidè yo se atè a yo rete. Non, ou konprann? An politik, m se yon lidè politik. Ou pral fè yon mouvman la. Non, mouvman. Ou pral fè yon mouvman. Ekoute. E pa vre? W ap antre nan mouvman? Wi, m antre nan mouvman, ou pral fè yon mouvman la. E lidè w ye. E lidè w ye. Kounye a, di m sa w pral di mesye yo pou yo fè. Paske peyi a fèmen. Non, yo gentan planifye l deja, wi. Ok. Mesye dam yo gentan fin planifye 10 desanm. Men poukisa k fè ke nou lanse 10 desanm? Nan sitiyasyon peyi a ye a la, tout pitit geto ki te nan goumen avè m, ki te nan goumen pou chanjman sistèm, pou chavire leta pouri an, yo wè ke sa k ap fèt la la pa gen anyen de peyi ladan l. Difèt ke m fèk sot viktim de enjistis, vyolasyon, m sot viktim de vyolasyon dwa moun, yo di ke, mesye, nou fèk sot nan prizon. Wè, rezon fè Mathias Dandor pa gentan la pou mach demen an, se paske gon ti reta de kowòdinasyon. Paske nou t ap chache tout pitit geto a ki te met fòs ansanm, ok, pou te fè batay la, demen 10 lan pou nou tout te la ansanm. Nou di difèt ke nou se de viktim tou, e moun ki toujou ap apiye de viktim. Antouka, Mathias pa brav tankou w non. Li brav. Li pa gen manda dèyè l, li jete l. Non, e pa menm bagay. Se yon lòt estrateji. Wi, mwen se, non, m se yon onorab depite, mwen se yon gad, m gen non, avèk yon ti jèn ki fèk kòmanse li menm, se ekri l konn ekri e pale l konn pale, li pa konn goumen. Fò aprann misye goumen monchè. Non, nou pa al goumen. Pa ka met yon manda dèyè misye, misye kouri, misye disparèt. Yo te ka tiye l. Mathias tou disparèt wi. Non, nan epòk la yo te ka tiye l. Di mesye gad sa manda ka fè. Pa bliye yo te arete tout ekip la nèt. Tout lidè ekip la yo te arete l. E pa t Arnel Belizaire, e te tout lidè yo nèt wi yo te arete. Sa vle di ke li vin an feblès. Lè mwen, mesye yo di sa, mesye yo di men nan okazyon sa a chèf la ou pa ka kite jou a pase. M di mesye sa n ap fè? E nèg k al bèlè al bèlè. Paske pa bliye nan ekip nou an, e chans sa n gen, i gen nèg plizyè zòn nan katye popilè yo ki sot nan prizon ansanm. Nèg Site Kadè, nèg Bèlè, nèg Solèy, nèg Laplèn, chak nèg al nan zòn yo. Y al sansibilize, tout moun dakò. Yo vini yo di m konsa ke n ap fè yon manifestasyon nan okazyon dimanch, vandredi 10 desanm, ki pwal di, pou sa n t ap goumen an, se pa li k ap fèt la a. Sou 56 prezidan e prizonye politik, se 6 ki lage. Nou pral mande pou liberasyon lòt yo. Nou pral di ke Moun, jodi a, otorite yo ap apiye pou fè moun Matisan pa ka viv, pou ka fè moun Gran Sid lan pa ka evakye a okipasyon yo libreman, se yon vyolasyon ke l ye tou. Vyolasyon a libre sikilasyon. Nou di. Nou pral fè yon bagay pou vyolasyon a libre sikilasyon? Men, se vyolasyon l ye tou. O, bon nou fè peyi lòk. Non. Men peyi lòk la, peyi lòk la e menm bagay la wi. Non, non, non. M pa pale w de moun k ap batay. M ap pale w de Leta, otorite k ap vyole dwa w avèk yon moun k ap batay li diferan. O, men nou fè menm bagay. Non, pa fè sa. Nou fè menm bagay. Wi, moun k ap batay la, m pa pral fè manifestasyon kont moun k ap batay la, m ap aranje m pou m goumen anfas li. Wi, men lè w fè peyi lòk, ou moute yon barikad, ou di anwo pa moute, anba pa desann, ou vyole dwa moun yo. Mwen di w li, wi. Sa, se de sivil k ap batay, se pa Leta. Nou menm manifestasyon an se kont otorite yo pou nou di l ke sa n t ap batay pou li an, sa y ap fè la a, sa y ap fè la a, se pa t batay la sa. E si n ta fè l pa rapò a ekip ki t ansanm avèk nou an, e jodi an ki te di sistèm nan pouri l pa ka kenbe ankò l mòlòlò. Men se sa m di w la, se kont li nou pral fèt. Non men se, paske moun sa yo, paske grenn bagay lan tou, alò, nou pral fè yon ti bagay reyalis wi, paske ou konnen w se yon nèg ki gen eksperyans nan bagay lan, pou di nou verite an. Eske sa k gen la a nan leta a? Paske batay la se pran pouvwa. Jan l fèt ann Ayiti an. E gen de menm nèg menm ki, anplis de pran pouvwa, ki wè a asenisman an, pòch, eksetera, bagay sa yo. Mentnan, ou menm ou wè nou sot bay enfòmasyon, ou repran l, moun ki sanble avè w k ap mouri lopital la. Wi. Men nèg sa yo la te itilize menm moun sa yo pou te di se pou yo y ap batay. Eske jodi an, Di nou non, èske, èske p ap toujou gen fòm de batay sa yo? M pa vle w. Non, gade, gade. De moun ki batay pou chavire on sistèm, epi gon bagay ki rive, epi yo pran on kantite pouvwa, men kòm tout moun pa ka jwenn. M pa vle w mete nou ladan l e m pa vle w pran egzanp sa a. Nous sommes pas des nouveaux venus. Si nou pa des nouveaux venus, sa vle di ke nou gon eksperyans ladan l, nou fè l deja. Poukisa n pa janm chanje? Donk èske batay la mal fèt petèt? Non. Paske nou poko janm jwenn sa n ap chèche a. Oubyen n ap mal batay. Sa ka rive tou. Non. Ade, pa nan lavi pa gen mal batay. Gen batay pou jwenn sa w ap chèche a. Ou tonbe, w aranje w, ou met, se pa tonbe ak pwoblèm nan. Ah, men tu vois, lòt nèg yo genlè pa mal batay paske se yon bagay yo t ap chèche yo jwenn li. Bon, anben yo tonbe yo pa leve. Anben se pa janm tonbe ak pwoblèm nan. Non. Se pa tonbe ak pwoblèm nan. Se toujou goumen pou releve. Mwen gen liy mwen menm, mwen fè yon chwa m ap goumen pou yon koz ki jis avèk yon kategori de moun. E se pou sa nou di, lè yo fin deside an, mesye jodi an, nou ta panse 10 desanm ta pase, m sot fè tout tan sa nan prizon, pou m pa ta fè kou m konnen, pou gen yon branch manifestasyon k ap soti devan kay Abelson Gwo Nèg, devan Sajba, mesye nou t ap pran m pou yon bagay, epi m ap pale de vyolasyon dwa moun. De kisa yon nonm ka repwoche l aprè revandikasyon kòlèg li yo, frè l yo? Jodi a l nan prizon, l gen konbyen mwa, pa vre? Nan 10 desanm, se vyolasyon. Kòman w ta fè di m jodi a, yon dam, depi nevè, paske l pa gen non, Li lopital jeneral li pa janm ka jwenn sèvis. Li lopital jeneral, li lopital jeneral li pa ka jwenn sèvis. Kòman w ta fè di m mwen menm Anèl Belizè, Mako, lè w rele m nenpòt lè m di w m anba, jodi a lopital Chansrèl fèmen. Chidi, sant de sante fèmen. Kòmsi w panse ke tout moun sa yo rele m, yo di m nou pa ka kite sa pase, paske m fèk sot nan prizon, m ap di yo m pa kapab, m p ap janm fè l. Kòmsi ou p ap jwenn moun sa yo pou akonpanye w demen? Men se pa mwen k, e pa mwen k ap akonpanye yo, se yo k pral akonpanye m. Paske yo konn sa m fè sa, se pa desizyon m. Se yon ekip ki deside Marco, se sa k fè fòs nou. Se paske yo wè ke nan batay ke yo te enskri yo a, se pa li menm ki, se pa rezilta a ki la a. Pou rezon sa a, ekip la pa t la, ekip la tounen, yo di ekip la n ap al kontinye batay la. Ok. Men ou konnen tou depi demen si Dye vle w ap fè yon manifestasyon. Depi w fè manifestasyon, se yon jan pou voye yon mesaj bay pouvwa k la. Wi, ba yo pa bon. Wi, klè. Ok, ba yo pa bon. E ou pa kwè fò w ta pale a Nenel anvan? Non. Bon, li nan pouvwa. Ekoute. E anfas ou pral fè manifestasyon an, fò w ta mande l anvan. Son alye. Fò w ta pale avè l. Omwen aswè a Anel pale avè l. Èske w konnen m renmen Titid, pa vre? Hein? Konnen m renmen Titid, m toujou di sa. Non, men m toujou di sa, pa vre? Ou toujou renmen l? Wi. Bon, l pa t vin wè w nan prizon an. Non, pa fè sa. Pa fè sa. Zanmi w, Labib di zanmi. de moun k avè w. Non, premye minis Neptune. Premye minis Neptune vin wè m. Ah ben wi. Non, m gen dwa renmen l, li pa renmen m mwen menm. Ah ok. Menm jan tou ka renmen Nenel, li pa renmen w tou. Nenel te vin wè w? Li te vini yon fwa. Poukwa l te vini? Fò m ta mande nèg yo si l te vini, m pa sonje. Ok? Ok. Men, ou konprann? Men li salye w kanmenm. M ka renmen l, li pa renmen m. Wi, wi. Tu comprends? Gen dwa e de bon kòk nou ye, donk, respè a, ou konprann, de bon kòk nou ye. Non, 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 non. Nan batay, non, m pral di w. Ban m pran de egzanp avè w. Ou pa trayi fasilman, petèt sa. Non. Mwen m pa janm konn trayi moun. Moun nan ka fè erè l ale, li wont mwen. Mwen m pa konn trayi moun. Pa bliye ke nèg yo te fè m konfyans nan batay la anpil. Lè ekip m ap batay, ou sonje manifestasyon? Lè n ap fè premye mobil la, nou te rele l Zobop. Lè moun gen pwoblèm, n ap fè mobil lan, m te vin pa gen kòb. Nenel tèlman enterese aske nou pa kanpe nan wout, li voye 250 mil goud ban mwen, li di m nou pa ka kite batay la kanpe nan wout. Degaje w fè kou w konnen pou fini mobil lan. Paske Kilik di, ok? An nou fèk nan batay. Paske nèg yo gen planifikasyon nan men yo la. Non! Depi batay demen an la, batay ta E pa menm bagay. E sa k fè m di fò pale a misye. Tande, tande, tande. Pale avè l aswè anvan w frape demen. Frè. Se yon konsèy m ba w, se yon konsèy m ba w. E m panse w ap tande. Mwen, men sa w vle tande. Pale a misye aswè. Depi w chofe pouvwa la, yo gade w, ou konprann moun yo soti gen anpil moun. Èske w vle tande? Wi, n ap tande w. W ap tande? Ann ale, ann ale. Ann ale. Kòm ou jèn ou pa konnen. Alex Lassène, m di w aprè Josette Bijou ki sanse yon manman pou mwen, ki kwè nan valè, ki akonpanye moun, Alex Lassène sanse yon papa li ye pou mwen. Peyi a konn sa. M gon sèl pitit fi, se li k parenn li. Se ke si m gon moun ki ta pwoteje pou pouvwa, m kwè se Alex pou m ta pwoteje, pa vre? An depi de tout relasyon ke batay ke m gen a Nenel. Paske Alex, lui, il est de la famille. M pa batay konsa, mon frè. E l pa t vin wè w tou, non? Non, men l toujou pran fè devwa l. Ah, ok. Ah, pitit, sa pa enterese m. Mwen menm m fè batay la diferan. Moun ki enpòtan pou mwen yo, mon frè, se moun Solèy yo, se moun Lasalin yo, se moun Bèlè yo. Ou wè jou yo kanpe, mwen di yo klè, nou satisfè? M pa pral pase pa la ptit pòt pou m al chache manje. M pa ka abiye a Bondye pou m al chache lèzanj, pou m al nan pale anpil. Si nou kwè ke jodi an, e konsa n vle ale, enben mèsi bokou, mwen m pral la. Men toutan yo pa fatige ak ekip sa, yo vle pou n pa lage batay byennèt la nan wout, yon nonm ka touye m. Paske mwen menm m konnen gen sa nan batay n ap mennen an. Mwen di w premye bagay lan, se prizon. Lè w anmède yo twòp, yo twò fatige avè w, yo ka touye w. Paske reyisit lan se dènye step lan ke li ye. Men mwen m p ap kite moun sa yo. Jodi an ou wè divizyon nèg yo mete nan geto an, m p ap santi m alèz pou m kite kote m rete anwo a, ou konprann, m al ret Petyonvil oubyen m al ret Kenskòf, epi m kite nèg yo pandansetan si te ka gen yon divizyon yo te ka vin lakay la pou n chita pou n diskite, pou n kontribye nan rezoud li an, m ap fè l. Si w nonm vle touye m pou sa, aranje w pou touye m. Paske mwen m di, si kòb t ap fè m mache, Gary Bourdeau est encore vivant. Mande l. Lè moun Akra yo, m di toutan m pa mouri, fò y al reponn kesyon lajistis paske gen òdonans ki sòti. Yo se dyòg wi. Ou wè konbyen ane m gen m pa janm lage l. Se pa òf m pa jwenn tou, se pa kòb m pa konnen. M gon zanmi avanyè ki di m, Belizè, pou gen pwoblèm kòb jodi a la, pou lajan m konnen k pase nan men w nan bagay lòk sa, m di m pral di w byen zanmi m. E sa k fè Anèl Anèl. Ou te gen anpil kòb nan men w lè sa? Anpil kòb. Kote w jwenn yo? Moun ki voye yo pou batay. Ki moun? Moun! Finanse nan ki sektè? Moun ki voye yo pou batay. M di m pral di w byen, ou wè chak fwa nèg la voye yon lajan, m rele ekip la m di l, e mwen menm m pa fè dispatching kòb. Nan ekip la gen moun ki fè tout travay, yo pa t voye kòb pou mwen, yo te voye kòb pou yon batay. Gen kòb nou aksepte, gen n pa aksepte. Non, e pa tout moun k ap voye kòb bay ekip sa a tou. Ekip, moun k ap voye kòb bay ekip sa a, menm lè l pa gwo, men moun k ap voye kòb bay ekip sa a se moun ki kwè nan ekip la. Kankou w wè la. Pou yo te chavire Jovenel. Ou pa janm di m anyen sou zam yo tou non. M pa janm kwè nan chavire Jovenel. Zam yo e voye yo te voye ba nou tou. Non monchè, non nou pa, ekip pa nou an, yo pa janm voye zam. Nou achte zam nou. N aranje n achte zam. N achte zam. Nan ki peyi kòm Ayiti? Avèk otorite lakay ou yo la. E si w ka poze yo kesyon, m ap ba w non pou al poze kesyon. Mande, ou vle m ba w non pou al poze kesyon? Hein? Wi, men di yo avèk ki moun w achte. Ok. Non, m ap ba w non, m pa, m ap ba w non pou al poze yo kesyon. Wi, ann ale. Mande yo, non, mande yo kisa, pou nou mande yo kisa? Premye non an. Non, kòman yo fè ap vann zam, yo pa janm di yo anyen, m ap ba w non yo pou al poze yo kesyon. Non, pou e peyi m te pale. Non. Ki peyi? Non, m di w Ayiti. E yo k ap konn ki peyi achte yo menm. Ah wi, ou mèt di yon otorite k vann nou zam yo. Non, m di pa bay, m di bay. Tande byen, ou di bay, m di w non, se achte. Kounye a ou bezwen konnen? Non, m ap di w al poze yo kesyon. Ah bon, ou mèt di m wi, e sa k m di w mèt di m wi. Ah, non, monchè. E mwen k mwen menm, m konn nèg Ayiti. Non, m ap ba w, pran plim pou al poze yo kesyon. Paske fò m rasire m al poze yo kesyon. M pa nan voye monte nan radyo, non. M di w m ap ba w non. Anben wi, ann ale, n ap ekri wi. E pa m poze, e pa mwen jounalis. Ou al poze yo kesyon deja? Mwen, ou di w ap ban m non, ban m non. Wè, ti nèg geto yo, nèg ka itilize fè fè makak. Mwen, m tèlman gen kapasite nan peyi sa e m konn tèlman, m ap ba w non yo. W al poze yo kesyon, w a di yo ke se mwen ki te ba w non yo. Poukisa k fè ke yo te fè tèl tranzaksyon, tèl epòk, tèl epòk. Kounye a la, si yo pa ba w bon repons, w a vin nan mikwo a. Wi. W a di pèp la. Ki jan w ap ban m non yo? W ap ban m yo off mic? Non, se ou, oh, non, kòman, kòman m te ba w non nèg la pou al kote l la? Non, monchè, n t ap tou ekri la. Non, monchè, se ou k jounalis. M ap ba w non, m ap ba w non. Gen jounalis ki aletranje ki t ap tou pran non yo petèt lè yo rantre pou poze kesyon. Non, fò n gen kouraj pou n sispann voye monte tou lè n bezwen konn dosye brilan. Non, m di w. Se kesyon n poze. E pa voye monte, bon, nou gen zam vre, nou pa monte. Non, nou two alèz pou n kesyone ti nèg nan geto a. Non, non, se ou ki rale l sou non. Mwen m te poze sou peyi. M ap di w non. Ou pa di m ki peyi, ou di se an Ayiti. Non, mwen di w isit. M ap ba w nèg k al achte l yo. Kòm konnen nou pa fè zam. E sa m ap di w. Mwen m oblije konn ki peyi. M ap ba w nèg k al achte l yo pou al poze yo kesyon, si w pa satisfè w a vin di men ki diskisyon w te gen avè yo, men sa m te di w la ou menm. Paske l fasil pou n pale de nèg nan geto yo. Men l pa janm fasil pou n pale de moun sa yo. Men l fasil pou se jounalis sa k site non an nan mikwo an. Men pandan w tou la w pa ka site l. Oh, bon, ou pral fè ankèt ou? Ah, ou pa ka site l. Jan w alèz pou lonmen non Ti Lapli. Gade Jean Ebel. Jan w alèz pou lonmen non. Jean Ebel konn non yo. Jean Ebel konn non, l pa janm di kiyès. Bon, gade w di, w achte non yo. Bon, gade w konnen l pa ka di l ankò. Men ou menm e sa m ap di w la. Bon, mwen m pa konnen. Si m te konnen, m t ap di men kiyès. Gade w konnen w pa di l. M ap fasilite w latach. Ok, ok. M ap di w, m ap ba w non yo, m ap ba w espas. Pou al ankete pou mande yo poukisa, si w pa satisfè w ap vin di nan mikwo a. E si nou satisfè? Ah sa se ou. Nou p ap vin di anyen. Paske mwen jan alèz. Donk ou satisfè, ou wè w satisfè. Non. Ou satisfè, ou pa di anyen. Si nou satisfè, nou p ap di anyen tou. Non, an Ayiti bon bagay. Nou alèz pou n nonmen non Ti Lapli. Nou alèz pou n nonmen non Bougòy. Nou alèz pou n nonmen non Iska. Nou alèz pou n nonmen non Kris. Men moun ki danje yo, Menm pè nou pè konn kiyès. Bon men isi a pa gen sa isi a. Sèl ou menm ki pa pè. Men ou pa ka di l la. Pa gen sa isi a. Anèl, Nou pou di l. Ou wè an kachèt pou di nou. Li pa pè. Talè kanmenm, talè, talè. Eksperyans talè kanmenm, talè. Nou konprann. E pa jodi a non mama kola. Anèl, talè. Isi a pa gen sa w ap di a. Dayè isi a. 1, nèg ki gen zam yo. Ou la, ou vini ti frè. E pa jodi a non mama kola. Ou avè m lontan. Wi. Isi a. Wi. Nèg ki gen zam yo. Wi. Nou pa ba yo pale. Non, m pa di bay pale. Talè, talè, talè. Nou pa site non yo tou. Nou site non yo. Non, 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 non. Nou site non yo. Non, non, non. Amen, pa fè sa ankò? Nou pa fè emisyon sou yo. Nou pa fè sa ankò? Isi a nou pa konsa. Non, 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 non. E pa la. Nou pa fè sa ankò? Talè, talè, talè. M pa pral pran non emisyon. Lè ap di w, èske w pale a entèl? Ok, m ap kite w fini. Yeah. Dènye fwa m konnen m site non nèg yo. Ah wè. M te remèsye, kòman rele sitwayen sa a? M te remèsye Boutizo, paske lè tranblemanntè a, li te kite m pase pou m t al nan Nip lakay mwen. Dayè mwen menm tou ou di nèg ame yo. Dayè pou mwen menm yo se de viktim menm jan avè m, e sa ke m pa janm pale de yo. M pa janm pale de yo, okontrè m konn swiv de konpòtman ke yo genyen, m mande fò nou pridan pou nou pa pou nou evite ke peyi a gen plis moun ki ame k bay plis pwoblèm. Mwen menm m konnen moun ki ame yo se viktim menm jan avè m. Men tou, nou menm ki se otorite, jan w sot di l talè a, fò nou gen kouraj tou pou moun ki ap rann ti mesye sa yo nou di nou renmen n ap defann yo, pou nou di moun sa yo sispann ba yo zam. Paske si nou menm nou konn zam, nou konn moun k ap vann zam yo, nou pa ka achte yo nan men yo, nou pote l bay ti mesye yo anba a, e apre sa nou di ti mesye yo nou renmen yo. E paske nou pa renmen yo. Sa vle di ke nou pa ka achte zam nan men moun, pot bay ti mesye yo. Kòmanse vini. Ki fini ki sa? Mwen menm, Ou wè Macron kòmanse vini. Tou konn sa m ap di. Donk kounye a, M se sèl nèg an Ayiti. Moun ki gen zam yo fò di, fò nou di yo. Macron kòmanse m la ou nan emisyon. Wi. Pa bliye djòb li, mwen menm se politik m fè mwen menm. M toujou di w nèg se vòt m al chache nan geto. E sa fè m pa gen kan, m pale a tout moun. Mako kwense m la yon lè. Yo di èske w konn pale a entèl, èske se vre m di Mako m pral di w byen. Depi lontan. Men pou ki rezon? Paske m pa janm nan kan m al chache vòt. Men poukisa entèl? Nèg bò isit pa janm pale avèk sè ekspatriye la ou wè y ap pale a. Men chak fwa yo bezwen yon bagay fè, yo konn kote l ye. Mwen menm se poutèt sa m di nou, Mako m pap janm kite batay paske m wè nèg isit kòman yo detwi moun. Yo pa janm pale, wè si ou di moun sa yo gen bandi an Ayiti y ap mande w èske se vre. A m te tande l nan radyo vre wi, men m garanti w. Siveye nan nwit, jan w konn wè yo konn ap di a Jovenel la. Yo pa pa janm pale a Jovenel, yo pa menm konn anyen. Tout moun di w yo abiye an wòb, yo abiye an fanm pou y al pale. Mwen m pap janm konsa. M pale avè w, m ba w konsèy, ou vle pran n, ou pran n. Ou pa vle pran n, e granmoun ou ye, m pa t peye lekòl pou ou. E pa mwen ki te vaksinen w. Mye nou tou vaksinen, tou granmoun, zanno nan zòrèy ou ka travèse lari. Mwen m se politik m ap fè, m gon devwa pou m vin pale avè w. E m sonje ke premye konfli m patisipe ladan l ke m ede rezoud, se École des infirmières sou Josette Bijou. Li montre nou yon bagay, meyè lan, se de parler pour faire. Se lè w rete ke ou pa ede, ou pa al pale pou konvenk, se lè sa a ou koupab. Ou rete bra kwaze. Men l di tout tan ke w gen posibilite e kapasite pou al konvenk, se fè l. Enben se depi lò m kenbe sa mwen menm kòm metòd. M al konvenk. Kòm lè a rive, m ap envite tout zanmi kamarad mwen yo, tout frè m, demen. Manifestasyon an ap sòti Solèy, l ap pase Pele Simon, l ap vin Kafou Ayopò. Ap gon branch k ap sòti devan Manman Pèpetyèl, k ap monte, k ap pase, monte Solino, k ap sòti Nazon, k ap vini devan e Kafou Rezistans. Gon lòt branch k ap sòti Petyonvil, k ap pase pran tout moun Bristou, tout moun nan pèp lan k ap vini devan Primati. Epi nou menm n ap sot anba, n ap monte otowout Dèlma, nou pral devan Primati, nou pral di otorite yo pou sa n t ap goumen an, se pa sa ke n jwenn. Paske nou tande y ap pale de detansyon prizonye, detansyon prevantiv pwolonje, pandan ke pakè resevwa 200 000 goud Marco depi desanm 2020. Pakè de la Cour d'appel de Port-au-Prince resevwa 200 000 goud depi desanm 2020. Li pa menm gon motosiklèt pou sinifye papye. Penitansye Nasyonal gen plis de 6000 detni ki poko jije, ki poko al devan jij, gon sèl machin pou mennen yo tribinal. Gen depi 2 zan, Kwadèboukè pa janm gen machin pou mennen moun tribinal. Sa vle di ke nou ka konprann otorite sa yo k ap voye monte k di y ap travay pou al fè goumen kont detansyon prevantiv pwolonje, mande yo depi kilè yo gen kòb la. E se sa fè m di tou avèk je klere ki gon kòb ke nan men n tou asistans pou travay konsa, fò yo leve pye yo. A ki lè manifestasyon an? Demen si Dye ve, n ap kòmanse a 10 zè. Men ou konnen, difèt ke gen plizyè branch k ap sòti, pou n al di moun yo, sa se pa rezilta batay pèp la, paske nou menm nou t ap batay pou chavire sistèm, nou pa t ap batay paske nou te bezwen al rich. Nou pa t ap batay paske nou te bezwen al gen pouvwa pou nou le machin blende. Nou pa t ap batay paske nou te bezwen gen yon pakèt polis kòm sekirite. Nou t ap batay pou te chavire yon sistèm. E m te toujou di yo, se pa Jovenel ki pwoblèm nan. Jovenel se kle, se pòt lan. Pwoblèm nan se anndan. Jodi a, yo fin kraze pòt lan. Enben, yo antre anndan, y al nan koripsyon, y al nan vòlè. Nou menm ki te nan goumen an, nou di nou pa ka rejwenn yo. Batay pèp la pral relanse. M ap tann nou demen e m konte sou sipò tout sitwayen onèt ki kwè nan batay chanjman an. Demen, si Dye ve, se nan lari a li. Èske ou ka asosye nou ak gwoup Montana a? Pa gen akò. Ou mèt kwè m pa gen akò. Ou wè jou gon akò, pèp la ap pote l. Tout moun ki kanpe anfas li, l ap pase sou yo. Jodi an, se de moun k ap fè bagay klanik, ki bezwen pozisyon. Depi gon akò, premye bagay k ap gen nan akò la, mon frè, se refòm jistis la. Mèsi anpil, Arnel Belizaire. Poko dakò, men André Michel kanmenm ap mennen 7-0 la. Mon frè, se on nèg, monchè, ki pa t panse si l ta jwenn yon espas pou l fè ti kòb li alèz. Mwen di l bòn chans, sante, men nou menm nou rete kwè ke batay yo te konfye nou an poko fini. M ap salye tout zanmi m yo penitansye. Gon zanmi k ap fete jodi a la, mesye. Nan penitansye. Mwen di frè m yo kouraj e m di saj. Devan kay saj demen nan Kafou Fèy, y ap sòti, y ap monte lali, y ap vin jwenn nou. Mwen di tout frè m yo kouraj. Zanmi m yo, moun ki toujou viktim nan geto yo, Anèl Belizè tounen, m ap toujou pale avè yo, m ap toujou aranje m avè yo pou nou fè batay peyi. Ou p ap janm tande m nan ni travay pou pouvwa avè yo, paske moun ki te di Babekyou k te nome Ariel yo, moun ki te di ke Babekyou se kouzen Ariel pa gen anyen ke yo ka fè, jodi a yo pran Ariel nan men Babekyou. Yo te di bay, kòman bay moun pòv yo, kès asistans sosyal. CAS. CAS. Yo di ke se pou Jenèf li te ye, jodi a, yo pran tout nan men Jenèf. Yo pran Ariel nan men Jenèf, yo pran kès asistans nan men Jenèf, jis pou yo ka, m kounye a m pral gade, kòm se yo ki te mete l. M pral gade si nèg yo yo menm. Ou pa la Jenèf la? Monchè, m pral di w. M pa t konn Jenèf la, ou konnen m te nan prizon lè l fèt. M poko konn kiyès ki Jenèf. Men mwen m toujou di, m ap toujou pale a Iska, m ap toujou pale a Babekyou, m ap toujou pale avèk Gabriel, m ap toujou pale avèk Maradona, m ap toujou pale, bon, m pa konn non lòt ankò. M ap toujou pale. Non, m pa t janm konn pale a Izo. Izo e jèn. Ah, ok. M pa t konn, m pa t gentan konn Izo. Antouka, misye gon gwo katye sou kont li. Wè, men pa bliye ke mwen menm m ka pale a tout moun. Men m p ap fè manti, m pa t gentan konnen l. Se yon jèn. M pa menm kwè l gen 30 an. Men ou te konn Anèl? M te konn tout sa k anvan yo. M te konn Anèl. Men yo pa t kite m pale a Anèl. Ekip Gracia a te gentan pran Anèl. Ah, ok. Ou pa t gentan konn Lanmò 100 jou? Non. Non, m konn Lanmò 100 jou. Men Lanmò 100 jou fè kanpay ansanm avè m. E sa fè ou sonje m te di w m te bat senatè a menm lakay li Zokiki avan l ta jwenn Jovenel. Tout nèg sa yo m konnen yo nan kanpay, yo fè kanpay pou mwen nan tou anwo a e Lanmò 100 jou ki te mennen m. Sa vle di ke nèg yo travay, yo akonpanye m mwen menm e poutèt sa m toujou di moun yo se lanmou ki fè nèg sa yo ede m. Mesye m pral di nou, nèg yo monte sou mobil ap fè kanpay pou mwen wi. Devan tout pèp lan. Jodi a pou m ta di m pa konn pale a moun sa yo, pèp sa ki te vote m nan t ap pran m pou yon bagay. Non men pale a nèg yo non, di nèg yo. Non m ap mande. An nou pase yon bon ti Nwèl. Non. Ya rekòmanse aprè. Men menm fò m di w byen, m poko gen telefòn. E m gen yon telefòn yon zanmi m poko gen. Non mwen m ap mande l. Wi mande nèg yo, di yo, di yo fon ti kanpe, fon ti trèv. Non frè fò w pa al mande l. Ban nou pase ti Nwèl la. Ou konn sa fè fò w pa al mande l? Wi. Paske m pa janm gon pwoblèm ak nèg yo, ni m pa janm dyabolize yo. M pa janm itilize yo tou pou fè batay pou mwen. M ka pale avè yo, m ka mande yo sa. Kòm yo di yo renmen m. Mesye, e la m pral wè si yo renmen m vre. Wi. Se pa nan blòf yo ye avè m. M pa janm mande w gwo bagay. Si kounya la, m al mande w sa, ou di w renmen m paske m gen grenn, m veridik. E la m pral wè si nèg yo renmen m. Ah ben ok. Paske m pral fè demand lan. Mwen di tout moun randevou kase demen. E lè sa fèt, n ap di sa. Wi, m pral mande l. Ou mèt kwè m. Pou moun ja, men m se moun sidès, se moun andeyò lamontay m ye. Mwen menm mwen di w nèg yo di yo renmen m. M ap rele Bougòy, m ap rele Ti Lapli, m pral chèche jwenn nimewo ti jèn nan. Non. Izo, Izo. Izo. Ala Izo. Yeah, m pral mande yo li. Se la m pral wè si yo renmen m vre Mako. E sa mwen m ka di. Mèsi anpil, Anèl. Se te yon plezi fanmi.